Sans frontières. Rendre les affaires internationales simples et accessibles. La Syrie, une guerre par procuration. Donald Trump est dans la tourmente. Le président Maduro joue la provocation. Qui sera à nouveau la première puissance Sans frontières. La diplomatie peut être un outil de développement. Les États-Unis vont devoir Bagdad, Damas. Vladimir Poutine est un homme fort à la tête d'un État faible. Sans frontières, pour une analyse approfondie des grands dossiers internationaux, tous les jeudis à partir de 9h45 du soir. Reprise les vendredis 5h PM sur Télé Caraïbes, la chaîne 22. Bonjou, bonswa. Mwen se Fernando Estimé, m kontan antre lakay ou pou yon nouvèl sòti emisyon San Fwontyè. Emisyon San Fwontyè se emisyon Radyo Televizyon Karayib pote pou ou, pou ede w konprann tout sa k ap pase nan aktyalite entènasyonal la. Depi se koze politik etranjè, koze diplomasi, baz jeneral li pa lòt kote, se San Fwontyè. Mwen gen avèk mwen la yon gwoup de jèn kote nou pral pale de yon sijè k ap domine aktyalite entènasyonal la. Se yon sijè kè kase, paske se yon sijè ki gen pawòl gwo gwo tonton zam ladan l. M pral pale de tansyon an k ap monte ant Repiblik Islamik Iran, rejim ann Iran an, avèk Prezidan Donald Trump. La m ap pale de gwo gwo tonton chapit nan liv la, paske toule de pati yo di yo pa vle lagè, men w gen enpresyon y ap fè tout sa k posib e imajinab pou yo non sèlman prepare yo pou lagè, men pou fè lagè a eklate. Donald Trump di non, non, e mwen menm, non, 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 m pa vle lagè, okontrè se antann m bezwen antann avèk Iran. Wi, se sa li di l vle, men antretan, li pratikman pase yon kòd nan kou rejim Iran an, kote l entèdi pratikman Iran vann petwòl la. Sètadi Iran ki te konn vann an mwayèn anviwon 3 milyon de baril pa jou, Donald Trump voye l a zewo galon. Sa vle di Donald Trump di okenn moun pa gen dwa achte. Sa vle di se nan zòn zewo galon an yo prale. Sa vle di m pa pale de zewo baril non, zewo galon. Sa vle di menm yon ti boutèy petwòl li pa vle Iran vann. Donald Trump tou ki voye flòt de gè ki genyen ladann USS Abraham Lincoln nan ki, ou konnen, depi se gwo tonton pòt avyon sa yo, yo tou genyen tou yon flòt naval ki akonpanye yo, donk de destroyer ki akonpanye yo, omwen 5 navir nan k ap fè di ki estasyone kounye a nan Gòlf Pèsik lan, kote pou y ale yo di Iran gen ti bagay la. E pòt avyon m ap pale k rele USS Abraham Lincoln lan, se yon pòt avyon ki ap fè 2 fwa pòt avyon ke fransè genyen, ki se yon sèl yo genyen an, ki rele Charles de Gaulle la. E sou pòt avyon ameriken voye a, yo ka fè 2 avyon de gè vole an menm tan. Sètadi se yon gwo gwo tonton pòt avyon yo voye a. E pa mande revè a lavi, Donald Trump tou mande de B-52 pou ale mete yo pi pre nan zòn nan pou sizoka ta ka pou yo ka sèvi. M ap raple moun sa yo rele avyon B-52 a se avyon ki gen dwa lage bonm nikleyè yo. Sètadi avyon sa yo se yo k pou ka lage bonm nikleyè. Sa vle di lè m ap pale nan chapit liv la, se pi gwo pwen k genyen nan chapit liv la. An menm tan tou, lè w ap gade byen, e nou pral wè l avè m sou kat la, Iran pratikman antoure de baz militè amerikèn. Lèzetazini toujou, piske se nan premye, nan bò sa m ye, nan bò Etazini, epi m poko nan bò Iran. Etazini retire de diplomat ke l kalifye de non esansyèl ki prezan ann Irak, paske l di l pè pou Iran pa atake diplomat li yo, donk diplomat ki non esansyèl yo, li retire yo nan kèk blòk ann Irak. Menm Etazini sa tou, di l pa konnen, li pa di se Iran non, men si e ta Iran tou m ap sèvi avè l. Yo pa di se Iran, men si se Iran y ap sèvi avè l, yo di wi gen de bato k ap pase nan zòn nan, gen de atak ki fèt sou bato a, de zak sabotaj ki poze. Sa m sot bay pou bò Etazini an. Nan bò peyi Iran li menm, Iran deside soti nan akò sur le nucléaire la, puiske Iran, Prezidan Hassan Rouhani eksplike ke Lèzetazini te soti nan akò a, eben yo menm, akò yo genyen avèk P5 plus 1 nan, P5 plus 1 an, pèmèt sa, yo di si yon pati nan akò la, yon pati ki manb, ki asosye nan akò a pa respekte sa akò la di a, eben yo menm yo gen dwa dezangaje tèt yo nan kèk bagay. E yo bay 60 jou a lòt patenè yo, pou lòt patenè yo fè yon jan pou yo pèmèt Iran kontourne sanksyon Donald Trump yo. Paske sa k pase, Ewopeyen yo, lè Ameriken soti nan akò la, yo menm yo di y ap chèche de mekanis pou yo ka toujou fè komès avèk Iran, paske Etazini entèdi moun fè komès avèk Iran nan dola ameriken an. Dola la ki se monè peyi Etazini. Donk y ap chèche lòt jan pou yo kontourne l. Evidaman yo menm yo pran dispozisyon an bò kote pa yo, men Iran poko janm jwenn prensip pa l la pou l fè yon jan pou l wè kòman l ka touche nan men Ewopeyen yo. Pase yo pa wè mwayen pou yo touche, pou yo ka peye l paske grand bank yo pè. Paske lè Lèzetazini mete anbago sou yon moun, trezò ameriken, lè yon grand bank w al fè afè avèk moun sa, yo lage chay sou do w. Gen de bank fransèz ki konn pran nan sa deja, m ap pale la de yon bank tankou BNP Paribas ki te peye des amendes de plusieurs milliards de dollars lòske te gen anbago, li kontourne anbago sou de peyi tankou Soudan, Kiba avèk Iran li menm, m kwè kòb la te avwazine swa 9 oubyen 11 milya de dola ameriken sanksyon li bay. Li di ti benefis la l fè a, li peye omwen 100 mil fwa ti benefis la l chèche fè a. Sa di bank lan, depi bank lan wè kòb la, bagay la make Iran ladan l, bank lan tou di mèsi bokou, thank you, c'est un plaisir wi kliyan, nou pa bezwen kliyan sa. Donk se konsa grand bank yo sèvi. Donk Iran deside tou l ap sispann yon sèten nonb dangajman e l anonse tou ke l ka pwobab tou pou l ka moute nivo danrichisman iranyòm nan. E Iran, m ap raple, toujou ap kontinye avèk pwogram balistik li genyen pou l devlope kapasite balistik misil li genyen. Iran tou, ke Arabi Sawoudit akize semèn sa, kòmkwa se Iran k ta òdone 2 rebèl yemenit Houthi ki se zanmi Iran pou yo atake e sabote on oleoduc, oleoduc sètadi on kab tiyo kote petwòl yo pase. Donk sa ke yo gen dwa di oleoduc, yo gen dwa di gazoduc, donk gazoduc sètadi se gaz ki pase ladann, oleoduc donk se petwòl, se oil ki pase ladann. Evidaman, Iran genyen on konpòteman ki pa fin tèlman bay asirans ke sa tou. Sa k fè gen moun ki di, sanble toule de kan yo di yo pa vle lagè. M ap tande Zarif, Rashad Zarif di li menm li pa vle lagè, Iran pa vle lagè. Hassan Rouhani di non, non, yo pa vle lagè, men yo di yo pa pè tou. Wi, yo pa vle lagè, men nan menm fraz la, yo pa pè. Yo tou de di yo pa vle lagè, men tout konpòteman yo, tout zak y ap poze yo, se pratikman ou di se yon bagay y ap chèche anlè. E nan bagay sa m gon ti mo m renmen di, m di lè w wè konri pi gwo w kwè konri a se bagay ki mal pou rive. Konri a trè souvan se li k trè trè pwobab e nan dosye Iran m ap di tèt mwen èske se pa vrèman une forte probabilité cette connerie là. Parce qu'on a l'impression que les deux parties, je parle là des États-Unis d'Amérique et de la République islamique d'Iran, jouent avec le feu. Il ne manque qu'une étincelle. Et dans cette région-là, ce ne sont pas les étincelles qui manquent. Je parle de cette région-là qui est le Moyen-Orient, ce grand Moyen-Orient-là, c'est pas ce petit akabi-là qui manque. Il y a tellement de foyers de tension, tellement de foyers de crise, tellement de proxys, parce que les deux parties ont des proxys. Les Saoudiens et les Émiratis, qui sont des alliés de Donald Trump, veulent affaiblir l'Iran. Donc, trouveront peut-être leur compte dans une attaque américaine contre l'Iran. N'en parlons pas du premier ministre israélien, Benjamin Netanyahu, lui qui ne jure que par la destruction des capacités militaires de l'Iran et de ses sites nucléaires. Et Benjamin Netanyahu se trouve être un très très bon ami de Donald Trump. Donc il y a autant de monde qui aimerait voir dans cette région-là une intervention américaine contre l'Iran. Du côté iranien, la République islamique d'Iran dispose également de certains amis, alliés et impondérables. Il y a les rebelles Houthis au Yémen qui ont déjà commencé le sale boulot, selon, même si c'est entre guillemets, selon ce qu'a annoncé l'Arabie Saoudite. Donc, des oléoducs se font attaquer, des navires transportant du pétrole se font attaquer. Il y a le Hezbollah libanais qui est de nature à créer des problèmes à Israël voisin, donc voisin du Liban. Ils ont des forces Al-Quds, les forces des gardiens de la révolution qui sont présents en Syrie, donc de nature également à nuire aux Américains, car les Américains ont des forces engagées en Syrie. Et n'en parlons pas du grand voisin irakien. Là, l'Iran est en full mode control. Le pouvoir en place à Bagdad, soutenu par les Américains, également soutenu par les Iraniens. Et les différentes milices chiites reçoivent leurs ordres pour la plupart de Téhéran, mis à part l'armée du Mehdi, du turbin chiite Moqtada al-Sadr, mis à part l'armée du Mehdi de Moqtada al-Sadr, le reste, le gros des troupes, sont tributaires de Téhéran. Donc Téhéran en Iran. Donc il y a tellement d'étincelles, tellement de proxys, qu'on se dit qu'une étincelle peut arriver aujourd'hui ou demain. Donc quand vous jouez avec le feu, de cette manière-là, dans une région que moi je qualifierais de baril de poudre, baril de poudre, epi chak nèg kenbe yon grenn alimèt nan men yo. Woy, Iran pa wè m, sa e Donald Trump, epi Iran di, woy, Donald men mwen, epi yo gon yon pil poud devan yo. Donk se reyalite sa k genyen nan zòn nan. Évidemment, je ne suis pas prophète de malheur, m pa vle pou moun pran sa m di yo mal pou m di, m pa di ap gen gè. Men m di peyi yo toule de di yo pa vle lagè, men konpòtman yo se konpòtman moun ki pratikman se sa yo vle. E lè w gade Washington, tu te dis que le conseiller à la sécurité nationale s'appelle Cowboy aka John Colton, John Bolton aka Cowboy, il n'y a aucune raison d'être rassuré. Prezidan an se yon nèg ki rele Donald Trump ki trè souvan kanpe an zoublòd, e konseye l la se yon va-t-en-guerre ki rele John Bolton, ou pa gen anpil rezon non pou kò w pa kase. E ou tande, anplis de flòt militè sa m di k genyen an la, yo deside voye lòt moun al ranfòse l. Yo deside voye avyon B-52 k ka lage dè chaj nikleyè. Ou di tèt ou, ou t ap mande pou zen, ou t ap mande pou pwoblèm, men pwoblèm. Sof ke eksperyans nan zòn sa montre, Irak 2003, sa a été un bourbier, e n ka di mo a, li pa lòt bagay k on katastwòf. Entèvansyon amerikèn ann Irak 2003 a, se li k fè Eta Islamik la. L'État islamique est né en Irak. C'était des résidus d'Al-Qaïda en Irak. Se sa yo ki vin bay tout pwoblèm ou konnen, eklatman ki tande vin genyen an. Sa vle di, il faut être prudent dans ces affaires-là. Et une intervention mal préparée, c'est plus que risqué. Et autre chose, là on ne parle pas de n'importe quoi. Je parle de la République islamique d'Iran, on peyi ki gen plis ke 80 milyon moun, ki se yon gwo gwo tonton peyi, d'ailleurs c'est une ancienne grande puissance. Nou ka konprann sa. E se pa san rezon tou gen yon pakèt pwoblèm avèk de moun vwazen an wi. L'Iran c'est la Perse. C'est l'empire persan. Anpi nou te konnen nan Labib la. Anpi wa Asiris la, anpi wa Dariyis la. Moun ki te li liv Estè yo. Se ann Iran Estè t al marye pou l te vin rèn de Pès la. Donk se sitiyasyon sa k gen nan zòn nan. Reji pral mete slide yo pou nou e nou pral wè diferan slide yo pou nou wè aktè an prezans yo e pou nou wè tou nan yonn nan slide yo an patikilye kòman Lèzetazini antoure Iran avèk yon pakèt baz militè, vrèman yon miltitid de baz militè, omwen 40 ki antoure Iran, sètadi kondisyon objektif pou pwoblèm eklate yo reyini e Iran akile. Ou konn tande lè w bezwen yon moun, Donald Trump, m te di mo a wi, sere kou. Il n'y a pas d'argent. Certains disent que les Américains essaient de provoquer une révolte intérieure pou moun yo tèlman y ap mal viv, pou yo di tèt yo, a, ann leve kont gouvènman an. Paske bagay la konplike. Evidaman, Les Israéliens et les Américains, yo fè soti yon pwen, men yo gen yon rezon yo nan pwen an tou. Yo di se vre Iran respekte tout sa l di l t ap respekte nan akò su le nucléaire la, dayè se pa yo sèlman k di l, AIEA, ki se Ajans Entènasyonal de Lenèji Atomik, di Iran respekte obligasyon n, men Ameriken fè remake, wi se vre sa nou di a se sa, men gen yon lòt bagay nou pa wè. L'Iran actuellement est en train de développer ses capacités balistiques. Pourquoi construisez-vous des missiles? On n'envoie pas des fleurs ou du chocolat le 14 février avec des missiles balistiques. Si w ap devlope misil, ou gen yon plan nan tèt ou. Donk Donald Trump, dès le départ, avait demandé une renégociation de cet accord. Dayè depi nan kanpay li di akò sa se pi move akò ke Ameriken siyen, ke Obama deside siyen. Li di akò la te dwe pote sèlman sou nikleyè la, fò akò la te pote sou misil balistik entèkontinantal ke Iran ap devlope. Paske gon prezidan iranyen yo menm ki fè Izrayèl yo pè, lòske l te prezidan, Mahmoud Ahmadinejad, li di il faut rayer Israël de la carte. On nèg poko gen mwayen li di l ap tchwe w, ou ka, ou konprann sa m di w la, ou reflechi de fwa, ou di si m kite nèg sa gen mwayen an la l ka pa fasil wi. Donk il faut comprendre, et les Israéliens sont des Juifs, des Juifs qui ont été exterminés pratiquement, il y a eu un génocide contre les Juifs, la Shoah, lors de la Seconde Guerre mondiale. Sètadi, gen de lè, n ap repwoche moun nan, men fò n mete nou nan pye moun nan. M sonje m ap tande, m ap li yon bagay lotrejou. Gon nèg ki di w monchè tout tan w poko fè yon mal, sa vle di omwen plis ke yon kilomèt avèk yon soulye k nan pye yon moun, pa di moun nan pa mache bwòdè. Se lè w fè yon ti mache a soulye k nan pye l la w ap konnen si l mache bwòdè. Eksperyans Izrayelyen yo fè, yo pa vle pran chans ankò. Sètadi gen anpil moun ki di, ta sanble Etazini bay Izrayèl feu vert pou Izrayèl atake sit nikleyè iranyen yo. Alò m pale o kondisyonèl, ta sanble. Paske moi je ne suis pas dans le secret des dieux. Donk, gen pwoblèm, se reyalite sa k gen nan Pwòch Oryan. Reji ann lage slide yo pou nou, pou nou kapab wè diferan aktè ki an prezans yo, kisa aktè sa yo ye, kiyès yo ye, e n ap wè tou tout kwonoloji pratikman ensidan sa yo k ap genyen an. Evidaman, dirijan iranyen yo di yo pa gen anyen pou wè a sa, yo leve de men yo anlè devan Bondye. Yo pa gen anyen pou yo wè avèk bato k ap pase, ti bonm pete sou bato yo pa okouran. Jounal New York Times pibliye semèn pase ke Ameriken yo oblije retire 2 diplomat yo gen an Irak paske yo pa konprann, yo wè gon pakèt ti bato k pa tèlman gwo, yo gen enpresyon yo gen lè ap enstale misil sou yo. Sa m ap pale w la, toule 2 peyi yo di yo pa vle lagè. Men aksyon y ap poze yo se sa. Alò sa se dirijan iranyen an. Iran, se misye ki chèf deta. Se pa prezidan li ye non, se l'Ayatollah Ali Khamenei. L'Ayatollah Ali Khamenei se le guide suprême. Se misye ki chèf deta an Iran. Se pa prezidan ki chèf deta, se misye ki pi wot otorite nan leta. Donk se le guide suprême, l'Ayatollah Ali Khamenei. Isi se le prezidan. Le prezidan se Hassan Rouhani, se li menm ki te fè konferans de près la pou te di l ap kite akò sou le nikleyè iranyen an, se Hassan Rouhani, donk se li menm ki prezidan men pa chèf deta, le président n'est pas chef d'Etat. Donk se Hassan Rouhani. N ap kontinye Reji. Sa se kat la. N ap wè Iran li antoure don pakèt move je l pa byen avè yo. Evidaman, gon konpetisyon soujasant antre l'Iran de l'Ayatollah Ali Khamenei et l'Arabie Saoudite du roi Salman ben Abdelaziz Al Saoud. E se 2 pi gwo pwisans ki genyen nan zòn nan. Evidaman, les Iraniens ne sont pas des Arabes paske gon lòt an depi de konfli relijye antre 2 branch nan relijyon mizilman nan, sètadi chiit e sinit, men gon konfli tou ki alafwa etnik e ki istorik tou, paske Iran te okipe tout zòn nan. M ap pale de la Perse, la Perse ki se te yon anpi ki domine tout zòn nan, dayè nou wè Afganistan pa tèlman lwen, la Perse te okipe Afganistan, e dayè jous jounen jodi a an Afganistan gen kote moun ap pale pèsan toujou. Yonn nan lang ki gen plis pou n pale an Afganistan se pèsan. Sa di tout zòn nou wè a tou Iran te okipe l. Sa di se yon ansyèn grann pwisans ki fè plizyè santèn syèk ap domine tout zòn nan. E se te yonn nan pi gwo pwisans ke latè janm bay. Donk sa se reyalite k genyen e sa se divizyon k gen antre mond mizilman nan mond lan. Kote nou wè k anvè yo sètadi se chiyit, rès yo se sinit. N ap kontinye Reji. Sa se wa Arabi Sawoudit la, M ap pale de wa Salman Ben Abdelaziz Al Saoud. Alò, evidaman, l kòmanse aje. Se pitit li nou wè dèyè l alekran an, le prince Mohammed Ben Salman, le fameux Mohammed Ben Salman, nèg ki fè koupe tèt jounalis Jamal Khashoggi a. Donk, se misye k dèyè l, se prens eritye a. N ap kontinye reji. Evidaman, sa se prens eritye a. MBS, Mohammed Ben Salman Ben Abdelaziz Al Saoud, comme son père, prince héritier d'Arabie Saoudite, ke Donald Trump t ap resevwa nan Mezon Blanch. Donk se alye ameriken yo, e yo menm yo t ap wè de bon èy entèvansyon amerikèn, e dayè yo gentan akize Arabi Saoudit, e Iran, yo di Iran se li menm ki fè bonbade oleyodik yo a, yo genyen ke rebèl Houthi yo Yemen yo kraze. N ap kontinye reji. Donk c'est le roi, alors le prince Mohammed Ben Salman qui est pratiquement yon roi exécutif nou ta di, paske papa misye prèske p ap dirije, se misye k ap dirije. E se misye tou k ap bay lòd tou, move lòd kòm bon lòd, e se misye ki te sanble, selon tout enfòmasyon ki disponib, ki ta bay lòd pou te touye jounalis Jamal Khashoggi. Sou imaj la, n ap wè Premye minis izrayelyen an, Benjamin Netanyahu e Mohammed Ben Salman. Alò, 2 mesye sa yo, peyi yo pa gen relasyon diplomatik, men gen 2 moun ki di kounye a gon rapwochman k ap fèt ant sèvis de ransèyman 2 kote yo, gon koperasyon ki pa ofisyèl. M ap raple Larabi Sawoudit se sa yo rele gardien des lieux saints. Se lakay li 2 pi gwo lye sen islam nan ye, m ap pale de Lamèk e Medin. Sètadi l pa t janm gen akò avèk Arab Izrayèl paske Izrayèl pa rekonèt Palestin, men menm si kounye a bagay Palestin nan l pase o segon plan nan tèt Mohammed ben Salman, paske anfas il y a l'Iran e les Saoudiens détestent la République Islamique d'Iran, dayè yo di Iran ap ankouraje rebelyon fèt lakay yo, e nan zòn kote k gen petwòl ann Arabi Sawoudit la, se chiyit ki ladan l, sètadi de moun ki yon ti jan patizan Iran. Sou imaj la, donk se premye minis izrayelyen an, Benjamin Netanyahu Bibi, Bibi Netanyahu ki apèn sot pran yon lòt manda ann Izrayèl. Donk Netanyahu ki li menm pi anvi lagè ke tout moun nèt sou latè pase li menm pawòl Iran gen zam nikleyè a, pawòl sa pa mache nan lib li. Sa se o Yemen. O Yemen kote gen yon konfli k ap fèt, yon konfli m ta ka di se yonn nan sa k pi kriminèl ki gen sou latè. Yemen se yon kote ki genyen ki genyen kolera, se yon peyi ki genyen tout anbago posib e imajinab sou li, kote rebèl Houthi yo ap batay avèk des fòs ame lwayalis, rebèl Houthi yo ki se chiyit, ki resevwa soutyen de Repiblik Islamik d'Iran e de Hezbollah, donk 2 gran blòk chiyit sa yo k ap soutni rebèl Houthi yo ki pran kapital la, Sanaa. E evidaman, gouvèneman ke Hadi a ap dirije, prezidan Hadi ap dirije, gouvèneman an pran, li menm li egzile ann Arabi Sawoudit, e fòs ame lwayalis yo ap soutni li, e gon kowalisyon entènasyonal ki sou kòmandman sawoudyen ki gen ladann Kowet, Emira Arab Ini, Ejip, ap òganize tou, moun sa yo tout gen bakòp paske se nan men Etazini, Lafrans, Wayòm Ini yo achte zam e gon kanpay de bonbademan terib ke Sawoudi avèk Emirati yo ap fè kontre rebèl Houthi yo selon sa yo di, menm si ONG ki sou plas di non sa e popilasyon sivil yo ki pran plis kou, evidaman tout kote gen kakout paw. N ap kontinye reji. Mesye n ap gade a, se Jeneral Soleimani. Jeneral Soleimani se li menm k ap dirije Les gardiens de la révolution, Gardiens de la révolution yo ki gen fòs Al-Quds ke yo voye an Siri al ede Bashar el-Assad goumen. Donk se yonn nan nèg yo plis krenn nan Mwayen Oryan an, paske se misye k ap dirije les forces des gardiens de la révolution, les forces Al-Quds. Ebyen se sou lòd jeneral Soleimani yo ye. Donk misye se yon nèg, kon di moun yo, Izrayèl t ap twò kontan fè yon fen a misye lè l konn kote misye ye, pase misye bay anpil enkyetid. Alò, e pa enkyetid lakay li non, moun lakay li yo renmen l wi. Lòt kan an, misye bay anpil enkyetid. Se jeneral Soleimani. N ap kontinye reji. Se toujou jeneral Soleimani dans la prière du vendredi. Evidaman, n ap konprann, Iran se yon eta, moun ki fè syans politik yo ap di w sa, se yon eta teyokratik. Sètadi se yon eta relijye. E sa se Benjamin Netanyahu ke prezidan Donald Trump ap dirije. Alò Benjamin Netanyahu e Donald Trump, Donald Trump se Etazini e Benjamin Netanyahu pou Izrayèl, donk se 2 alye e Donald Trump toujou di tou Iran menase sekirite Izrayèl ki se pi gwo alye ameriken genyen nan zòn nan. Menm si Izrayèl gen ti bagay nan men l, ou konprann? Li gen ti bagay nan men l, li ka defann tèt li. Li pa ta bezwen èd lòt moun non, li ka defann tèt li. Li gen ti bagay nan men l. M ap raple Izrayèl gen zam nikleyè li menm. Evidaman, sa se tit jounal The Economist. M pa bezwen fè okenn desen pou moun. Se foto pòtavyon an, USS Abraham Lincoln, e tit la, pa kite ekivòk, menas lagè a, li klè nan atik sa ke The Economist, ki se pi gwo jounal ekonomik ki genyen sou latè mete, evidaman, li pale tou nan atik sa de enkyetid ke yo genyen, paske yon gè nan zòn sa, baril petwòl a 150 dola ameriken, nou menm nou te gentan kòmanse nan zòn pèdi tan an deja, m pa bezwen pale pou nou, nou menm nou pa ladann menm. Sa vle di yon gè nan zòn sa, yon baril petwòl a 150 dola ameriken, p ap etone nou, paske nan zòn sa m ap raple nou, Arabi Sawoudit la, premye ekspòtatè mondyal de petwòl, Qatar nan zòn nan k ap vann gaz, Kowet nan zòn nan ki se yon gwo ekspòtatè, Iran li menm, Lèzetazini ta di detwa d'Ormuz nan riske bloke pou yon ti tan, m pa bezwen pale nou, gen bagay, t ap gen bagay, e chalè a, nou t ap pran chalè a. Paske gen moun ki ka mande m poukisa m ap pale koze Iran, jous kote Iran, Iran byen lwen, pou valè pwoblèm nou gen ann Ayiti, m pa pale koze Ayiti. Ebyen bagay k ap pase lòt bò yo zanman m yo ann Ayiti tou. Evidaman se yon cartoonist k ap travay. Donald Trump sou foto a nou kapab wè, alò sou cartoon nan avèk konseye li, John Bolton, mesye yo di yo gen yon plan pou Iran. Se nouvo akò sa yo pwopoze Iran. Nou tout wè sa ki ekri sou akò, m ap li l pou nou, WAR, donk lagè. N ap kontinye reji. Sa se Iran, nou wè kat la, kote nou wè drapo a se tèritwa iranyen an. Gen omwen sou foto a 26 baz militè amerikèn ki antoure Iran. E si m ta agrandi l nou t ap wè l prèske 40. Sètadi ameriken gen baz militè depi nan Turki, gen ameriken k prezan nan Siri, gen k prezan ann Irak, gen k prezan Kowet, gen k prezan ann Arabi Sawoudit, gen k prezan UAE, UAE sètadi United Arab Emirates, sètadi Emira Arab Ini, gen k prezan Bahrain, gen k prezan Oman. Donk pou n konprann, ann Afganistan m pa bezwen pale, Pakistan tou prezan, Kirgistan prezan, sètadi ameriken gen baz militè l, si l vle sèvi a Iran, pou l sèvi a Iran, pou Iran resevwa nan tout gou Jezi l. Konprann? Lè ou pa konn lè Ayisyen di w l ap ba w bagay la nan gou Jezi w, ebyen se nan gou Jezi Donald Trump gen bagay nan men l pou l regle koze Iran nan gou Jezi. N ap kontinye. Sa se New York Times. Nan atik New York Times pibliye lotrejou, 13 me 2019, li eksplike ke moun k ap jwe wòl minis defans lan kounye a, sètadi minis defans lan li demisyone, gon moun ki la kòm acting, sètadi ki la pa enterim, Patrick Shanahan eksplike ke y ap, Pentagòn, sètadi ministè defans Etazini, ap prepare yon plan kote pou yo voye 120 mil militè ameriken, sizoka ta ka al regle koze Iran. Sizoka ta ka. Yo pa di yo vle lagè non. Men plan yo gentan la pou 120 mil militè debake. Nou konprann sa m di a? Yo pa di yo vle lagè. Men, yo gon plan la pou 120 mil militè ta debake. Bagay sa Nancy Pelosi prete koke, demokrat yo prete koke. E, atansyon! Atansyon a koze lagè. Pou n fè lagè, fò n jwenn deklarasyon pase, fò Kongrè a otorize lagè nou an. Atansyon! N ap kontinye reji. Evidaman, se foto pòt avyon m t ap pale nou an. M ap pale la de USS Abraham Lincoln lan. E nou wè ti bagay ki sou li yo, se pa flè yo ye, se pa chokola 14 fevriye, se pa flè woz n ap bay mennaj nou 14 fevriye. Oke? Donk nou byen wè, donk pòt avyon an pare, tout bagay pare. Sètadi y ap tann yon ti mizik lan jwe. Ou pral fè fèt ou, di moun avi 8 è di swa, tout afè w pare, konprann, w ap tann envite yo pou bay manje. Donk se sa k genyen nan zòn nan. N ap kontinye reji. Sa se bato Andrea Victory, ki se bato peyi Emira Arab Ini, ke yo moutre foto a la, ki te gen zak sabotaj ki fèt sou li. Pandan l ap pase tou pre bò Iran, Iran di m pa okouran, gen anpil move je nan zòn nan, yo pa ka lage tout chay sou do nou, nou pa konnen. Se yon ankèt entènasyonal nou vle wè. Li pa konnen, li pa konnen. Paske zòn nan pa manke anpil etensèl non. Tout moun gen yon grenn alimèt nan men yo. N ap kontinye reji. Evidaman, m te li atik sa pou nou pou New York Times. Donk, minis defans lan di li menm, o bezwen, li ka deplwaye 120 mil sòlda nan zòn nan. Konprann? O bezwen, nou ka konprann wi, o bezwen. Li pa konn si l ap bezwen yo. Ou konprann? Te gen yon vye adaj, nèg ki fè syans politik, qui veut la paix, ebyen, sanble se sa ap aplike. Sof ke nan zòn sa, se yon zòn ki se sa m ta ka rele vrèman yon baril eksplozif. M te di baril de poud talè a. Non, sa se yon baril eksplozif. E chak nèg yo gon ti brikè nan men yo pou yo fimen. Li rive nan lè pou n pran yon kout poz nan emisyon an, pou n tounen apre poz la pou n kòmanse pale avèk diferan patisipan yo. Fwontyè retounen apre poz la, kote n t ap fè deba sou Iran, sou Repiblik Islamik d'Iran, kote reyalite a, m te eksplike li trè trè byen talè a, toule de kan yo di yo pa kanpe sou bit lagè. Men sanble yo ap fè tout sa k posib pou yo ale vè lagè a. Yo toule de di yo menm yo pa nan pawòl lagè, yo pa sou sa, men pandan yo pa sou sa, tout moun ap foubi zam yo, tout moun ap konte ti sa yo genyen. Prezidan Donald Trump voye pòt avyon n nan zòn nan, pòt avyon an lè l ap vwayaje, nou konprann twòp lajan atè a, fò l gen moun ki pou pwoteje l. Donk fò l gen de destroyer, lòt navir ki pou pwoteje l si moun deside atake li. Donald Trump deside voye B-52 ki ka lage bonm nikleyè nan zòn nan, e m sot moutre nou kat la la, nou wè Iran e pa de baz militè ameriken genyen tou pre l. Iran tou mete moun li an alèt, epi l gen de proxy, sa vle di de moun ki konn sa, moun ki ret avè w, pa sa, moun ki ret avè w. Yo gen de zanmi, de zalye, konprann? Ki di w, konprann? A mwen dakasan, yo pare pou met siwo, e tèlman siwo a ka vini nan yon fason ameriken pa renmen l, ameriken òdone de diplomat non esansyèl kite Irak tanpri souple, tèlman gen milisyen chiyit an Irak ki ka pran pati pou Iran, kidonk yo deside retire enpe nan diplomat sa yo an Irak, pase yo pè pou pa gen atanta. Semèn pase tou, Mike Pompeo te fè yon vini an Irak pou l vin mande gouvènman irakyen an si ta gen gè nan ki kan w ap ye. Menm Mike Pompeo sa tou t al wè ewopeyen yo pou al di ewopeyen yo, ou konprann, le ou la fason sa k ka genyen. Ebyen se nan reyalite sa nou ye. Evidaman, enkyetid yo, syè fwad la nou oblije genyen l, paske la n ap pale de yon rejyon denpòtans estratejik, Liran ki kontwole defakto le detwa d'Ormuz. E se la petwòl ki soti ann Arabi Sawoudit yo ap pase. Sètadi si gen pwoblèm nan zòn nan, Iran ka anpeche lòt moun yo vann. Ann Ayiti te gen yon ti mo konsa, m pa konn si m ka di l nan televizyon. Donk Iran ka anpeche lòt moun yo viv. Arabi Sawoudit kore, ou konprann, si l gen pwoblèm li ka anpeche lòt moun viv. Ayisyen an gon jan l di w animal nan mal ou nan mal nèt. Gen de lè animal la ka nan mal li deside gate bagay la nèt, li gaye wonn nan, li gaye ploton an. Tout goumen w ap fè nan jwèt mab, se yon nèg ki pa t gen anyen nan jwèt la. Li gentan pèdi deja se li k rele tonton bou a. Nèg ki pwopriyetè mab pa janm rele tonton bou. Tout tonton bou w tande pou pèdi grenn mab ou a, se yon nèg ki pèdi deja k pa gen mab menm li rele tonton bou. Paske se tonton bou a k bon pou li. Tonton bou a se li k bon pou li, li pa t gen anyen, li pa gen anyen pou l pèdi. An kòmsi w panse nèg ki pwopriyetè a, l ap anvi pou kraze bagay? Li p ap anvi pou kraze pil kay, monchè, pwopriyetè l ye. Se nèg ki pa gen an k ap di monchè, a monchè m pa konnen, ba yo mèt kraze kraze yo. Paske li pa gen anyen l ap pèdi li menm. Menm mò l ye, li pa konn pri dra. Nou pral alaryè avèk kesyon premye patisipan nou jodi a. Bonsoir mesye Estime. Bonsoir. E map di yon bonswa avèk tout patisipan ki la yo e tout telespektatè Radio Télé Caraïbes, espesyalman emisyon San Fwontyè. Mwen gen plizyè kesyon m ka di. Pou premye kesyon, mwen ta renmen konnen èske nou kapab konsidere Iran kòm aktyèl defi Lèzetazini? Dezyèmman, m ta renmen nou. Alò, w ap poze kesyon an pou mwen menm oubyen pou administrasyon amerikèn nan? Si e mwen menm, m t ap di se Kore di Nò k aktyèl defi a e li k gen zam nan deja, Iran poko gen zam nan. Men, si se administrasyon amerikèn nan, yo ka reponn yon lòt jan. Ok. Mwen ta renmen konnen ki koz ki kapab okazyone yon gè antre Lèzetazini e Liran. E pou koz la, sa trè fasil. On sòlda ameriken mouri an Irak, yo di se iranyen ki tchwe l epi gè. Li pa bezwen de non. Ok. E m di yo di, yo pa bezwen konnen si se li ki tchwe l vre non. Tande mo a wi. M di yon sòlda ameriken mouri on kote la, an Irak oubyen an Siri, yo di se iranyen ki tchwe l epi gè. Yo di. Sètadi, pa fin tèlman bezwen prèv non. Sa vle di bagay la, se sa k fè m pale de yon etensèl. C'est pour ça que je disais tout à l'heure, on n'est jamais à l'abri d'une connerie. Ce sont des enfants qui sont en train de jouer avec une allumette non loin d'un baril de poudre. Nous sommes dans une région qui est réellement un baril d'explosifs. Et là, on joue, je ne sais pas, je ne sais pas quel jeu ils jouent. M pa konnen pou John Bolton, sa m te klè deja sou sa, c'est un va-t-en-guerre. Je ne sais pas à quel jeu joue Donald Trump, parce que les Iraniens sont acculés. Li pa gen kòb. Yo pa gen kòb pou yo viv, lè w pa gen kòb zanman m ou ka fè nenpòt bagay. E an ka de gè d'Iran avèk Lèzetazini, kòm Ayiti se yon peyi ki pwòch Lèzetazini, m ta renmen konnen ki konsekans sa kapab genyen sou nou. Depi gen gè Iran Etazini, zanman m ou al peye petwòl la. Ou wè nou pa t dakò peye 225 goud pou gaz la? Ebyen l ka 500 goud sou nou tou. Sa vle di ou mèt chita ou bon, ou poze twòp kesyon nan emisyon m non bon. Wi ou bon. E bonswa. Bonswa. E non pa m se Blanc Bladimy, etidyan finisan. Ou se Bladimy Blanc oubyen Blanc Bladimy? Bladimy Blanc, etidyan finisan syans politik e relasyon entènasyonal. E kesyon m ta renmen poze se sitou sou oryantasyon politik etranjè amerikèn pou moman sa a. Paske se menm sa k te pase ann Irak. Èske alabaz konfli sa se pa kesyon petwòl ke yo vle jwe sou rezèv la? Paske ou konnen, jan yo toujou di, w vle touye chyen an, konprann, ou akize l de raj. Alò sa bon kesyon, se yon kòmantè? M kwè w bay non, wi, non, kesyon an se, Kisa ki a lorijin dirèk, paske ap toujou gen koz pwofon depi koz okazyonèl k ap okazyone sa k pral fèt la, men Ameriken yo pa janm antre an gè san yo pa genyen. Alò non sèlman gè anvan gè la, le pouvwa ameriken, pa sèlman le pouvwa an plas non, on des comptes à régler avec l'Iran. E yonn nan kont yo, il y a eu une prise d'otage de diplomates et de citoyens américains à l'ambassade américaine à Téhéran lors de l'arrivée du régime en place, lors de la révolution de 79. Lorsque l'ayatollah Khomeini a pris le pouvoir, il y a selon, entre 10 000 guillemets, il y avait des étudiants, étudiants entre 15 000 guillemets, qui ont pris d'assaut l'ambassade américaine à Téhéran et ont kidnappé, e sa pa gen gimè ladann non, des diplomates et des citoyens américains qui sont restés captifs en Iran pendant plusieurs mois. Donk si pa gen, pa gen pi gwo kont ke sa. Donk depi la gen kont. Et d'ailleurs, depuis ce jour, les États-Unis et l'Iran n'ont plus de relations diplomatiques. Et d'ailleurs, je ne sais pas si vous avez vu la conférence de presse de Donald Trump. Donald Trump di, bon mwen m ba yo nimewo m. M pa gen pwoblèm avè yo. M ba yo nimewo m e m ap di yo sa, rele m vit, rele m vit. Se pou yo rele m vit, ou konprann? Mesye a yon ti jan bizi. Li bay nimewo l. Sètadi li di, li rele Lasuis ki reprezante enterè ameriken ann Iran. Donk li bay Lasuis men nimewo l, yon sòt de liy wouj. Nan epòk sovyetik yo te gen yon liy wouj, yon liy dirèk. Li di m bay nèg yo nimewo m. Ou konprann? Rele m. Pa mwen se pale m bezwen pale m mande nou negosye, nou pa vle negosye. M ap sere boulon, m ap sere kou nou. M ap sere kou nou men m voye nimewo m ba nou, si nou bezwen m rele m. Rele m! Men, pou n konkli, men nan plas ou, poukisa se kounye a Etazini vle fè replik sa, e si w t ap nan plas gouvènman iranyen an? Donald Trump te klè dès le départ. Alò, m pa kite w fin poze kesyon an nèt non, m ap kite w fin pale apre. Donald Trump te di akò sou le nikleyè a se pi vye akò k janm fèt depi l moute, l ap retire kò l nan akò la. Paske byen avan akò la, te gen yon pakèt sanksyon ki te deja an plas sou Iran. Sanksyon sa yo ki te kòmanse ap aplike depi 2004, 2005. Se pandan akò la, Iran te kwè sanksyon yo pral leve pou l ka fè komès libreman. Sof ke akò la fin siyen, Obama remèt Iran kòb yo te jele Ozetazini, men sanksyon yo ret an plas, pi fò nan sanksyon yo. Kidonk, rèv Iran te genyen, li konnen l ap pral nan akò la, sur le nucléaire la, li pral kapab fè komès libreman, Iran desi tou. Gen moun ann Iran ki bezwen akò sa kraze wi. Pase yo menm yo di bagay sa pa itil yo anyen. Èske w wè nyans lan? Ok. Bon, an konklizyon, kòm se Etazini ki grand pwisans, nou kòm konsèy avèk gouvènman irakyen, se ta antre an negosyasyon pa rapò ak tout baz militè sa ki gentan sou plas, ou bay konsèy ou? Ki la. Bon, sa m di w granmoun, ou bay non, ou bay konsèy ou. E mwen menm m t ap toujou vle lapè tou wi. M t ap toujou vle lapè tou. De toutes les manières, m t ap vle lapè pase lagè a p ap bon pou mwen paske si gen eskonbrit nan zòn nan, m pale w mwen menm se gaz la m pral peye pi chè isi. E m pa anvi peye l pi chè isi. Pase m gen anpil lòt pwoblèm. M fè yon eksperyans lotrejou la, m ka ba w eksperyans lan zanman m. Nan lavèy, m gade sou sit yon bank nan kapital la, m wè 89 goud pou yon dola. M ap pale yon bagay m gade nan vè 5 è edmi pral nan 5 è 40. Nan demen maten, a 8 è 40 ankò sou menm bank lan, m wè 92 goud pou yon dola. Sètadi, lè m fin gade l a 5 è 40 lan, m al gad televizyon apre sa m al dòmi. Pandan m ap dòmi an, gon moun ki moute kòb la de 3 goud. Sètadi, pandan m al dòmi an, M ap raple bank sa ouvri a 9 è di maten. Lè m t al gade a li ta 8 è 40. Sa di bank lan potko ouvè. M pa konn si w wè nyans m bay la non. Sa vle di si m gen talon sa nan kò m, m pa kwè m ka chèche lòt talon kikit pou m mache. E si w bezwen wè jan m mache, jan m ap di w zanman m mache kwochi deja, w pa bezwen wè jan m mache. M bon. Dakò, mèsi. E bonswa mesye Fernando, bonswa tout patisipan yo e nou salye gran piblik la k ap gade nou la. Kòman w rele? Mwen se Toussaint Wiltès. Toussaint Wiltès, pale avèk nou. E etidyan an Syans Po e mwen kesyon pa m nan li prale nan sans sa. Lòske Lèzetazini atravè Donald Trump konsidere Liran kòm yon menas nan zòn nan, èske avèk sa nou konnen petwòl la reprezante sou mache mondyal la, èske yon gè ant Iran e Etazini p ap plonje mond la nan yon pwofond kriz oubyen Lèzetazini ta enskri l nan yon dinamik de netralizasyon de pwisans iranyèn nan ki ta sanse ap devlope nan zòn nan? Sa vize sa tou, paske konprann Etazini. E m te bay eksplikasyon an wi. E menm lè n ap kritike Donald Trump, mwen m toujou ba yon moun sa k pou li. Depi lè mesye a deklare kandidati li an kanpay elektoral, li potko prezidan non. Li toujou di akò sur le nucléaire iranyen an ki jwenn antre P5 plus 1 nan, P5 plus 1, sa vle di 5 grann pwisans yo, 5 grann pwisans ki se 5 manm pèmanan Konsèy Sekirite Nasyonzini yo, plis Lalmay, akò sa yo jwenn avèk Iran an, akò John Kerry te negosye a, yo di akò sa pa bon. Se sa Donald Trump te toujou di depi nan kanpay. E li te toujou di tou depi l moute m ap soti nan akò la. Lè l fèk moute yo kenbe men l, yo pa kite l soti. Evidaman, li deside se granmoun li ye, l soti. M ap raple w, li soti an me 2017. Alò, me 2018, nan akò la, li di m soti, m jete akò sa. Poukisa l di l pa vle akò la? Li di akò la pran an kont sèlman aspè nikleyè kesyon an, aspè anrichisman iranyòm ke Iran t ap fè nan prensipo sit danrichisman diranyòm li genyen. Akò la pran an kont reyaktè a eau lourde ke Iran itilize yo. Se sa akò la pran an kont. Li di li menm si l ap negosye yon akò, se yon akò jeneral pou akò a ye. Paske kapasite balistik Iran ap devlope yo, m ap pale la de misil de mwayèn pòte e de misil de trè trè long pòte, sa yo rele ICBM nan langaj militè a, sètadi Intercontinental Ballistic Missile, sètadi de misil balistik entèkontinantal, donk kapasite de pratikman plis de 5000 kilomèt. Yo di zam sa yo Iran ap fè a, Iran pa gon ti mennaj l ap voye flè ba li 14 fevriye. Li pa bay chokola non plis tou 14 fevriye. Sa pou l fè avèk misil balistik, si l pa gon bagay dèyè tèt li? Donk se pou sa Donald Trump di l pa vle akò sa. Kounye a Donald Trump vin gon lòt pwoblèm avèk Iran. Il se trouve, e se Vladimir ki sot poze kesyon la pou lagè an Irak oubyen Caven ki sot poze kesyon pou lagè an Irak. An 2003, l'opération réalisée par George Bush et consorts a été un cadeau de bienvenue, un cadeau de mariage à l'Iran. L'Iran est le premier bénéficiaire de la chute de Saddam Hussein. Ou konn tande w al fè yon bagay, ou konnen se yon byen w fè pou tèt ou, epi lè w gade w wè se yon byen w fè pou yon pakèt moun. Te gen yon zanmi isi ki te renmen di m, Jean Louis, le malheur d'un caporal fait le bonheur d'un petit soldat. Jakito nan yon chante lontan li te fè, li di w tout sa k pa bon pou yonn, li bon pou yon lòt. M pa bezwen di rès la. Lè w gen yon fanm k ale kite w, ou konprann, m pa bezwen di rès la. Donk sa k pase? Ameriken repwoche Iran, yo di Iran non sèlman gen pa ti pwoblèm teknik sa, Iran gon enteresant l ap fè k pa sanble l. Ki enteresant? Yo di Iran se byen l twò byen l ap fè gran nèg. Jous kot Iran ye a, pou Iran jwenn mwayen l ap voye zam bay Houthi yo o Yemen. M ap raple Yemen nan se yon peyi ki twouve l sou oseyan Endyen an. Yo di jous kot Iran ye a. Pou Iran fè gran nèg, Iran ap voye les gardiens de la révolution, notamment l'unité d'élite qu'on appelle les forces Al-Quds. M te moutre nou jeneral la k ap dirije la, jeneral Soleimani k ap dirije les gardiens de la révolution, voye sòlda al defann Bashar el-Assad an Siri e yo genyen. Paske Bashar el-Assad prezidan, isi te gon prezidan ki te di m la pi rèd pase tche makak. Ebyen Assad se kloure l kloure. Poutine pase, Poutine kloure la yon gwo klou, kloup, li di rete la. M ap fè yon pa. Sa vle di Assad la se yon nèg de pye l te balanse l t ap tonbe. Poutine avèk Iran klipse misye. Kleps! Yo di w la pi rèd. Yo di Iran se twò alèz Iran twò alèz. Ebyen operasyon an Irak la kisa l vin bay Iran? Premyeman tande. Te gon yon gè Iran Irak 80 88. Sètadi Saddam Hussein était l'ennemi héréditaire pratiquement du régime islamique en place. Le parti Baas qui était au pouvoir en Irak, c'était un parti laïque, on parle de socialisme. C'était un parti laïque. Saddam Hussein pa t janm nan ekstremis paske Saddam Hussein te toujou wè mesye sa yo se kòm des fanatiques. M te pale nan Repiblik Islamik d'Iran, m te di c'est un État théocratique. C'est-à-dire ce sont les religieux qui ont le pouvoir. Se sa k fè m te pran prekosyon talè a, m te eksplike se prezidan nou wè a e pa li ki chèf deta an Iran. Le chef d'État iranien s'appelle l'Ayatollah Ali Khamenei, c'est-à-dire le guide suprême. Jan pouvwa fèt an Iran an, gid siprèm nan anlè, li genyen sa yo rele yon konsèy dè ekspè, li gen yon konsèy dè gardyen de la revolisyon, li genyen prezidan anba, li genyen prezidan asanble nasyonal, donk se yon estrikti ki ase konplike. M ap pale la de yon eta teyokratik, yon eta donk se relijye yo ki gen pouvwa, se sa qu'on appelle les ayatollahs. A Qods. Donk se ayatola yo, se yo menm ki pran pouvwa a an Iran. Sa k pase? Ebyen, lè yo retire Saddam, ki se te yon layik, ki te ènmi yo, m ap pale de yon gè sanglant. Yon gè sanglant Saddam Hussein te fè kont, e dayè Saddam Hussein a itilize des agents pathogènes, des agents chimiques contre les soldats iraniens. Donk se yon èn viseral. Sa yo te rele nan anglè yon bloody fight. Se vrèman aksyon kriminèl, aksyon derapaj nèt. Ebyen lè Saddam tonbe, an Irak, moun ki majorite nan popilasyon an, se te chiyit, sof ke Saddam Hussein était sunnite. Saddam Hussein te genyen anviwon 29 a 30 pousan nan popilasyon ki te sunnit menm jan avè l. Les chiites en Irak sont de 60 pousan de la population, donk 60 pousan de la population, n ap konprann si n di n ap fè demokrasi, si gen eleksyon k ap fèt, 60 pousan ap toujou gen. Ebyen lè vin gen eleksyon fèt an Irak, chiyit yo toujou ap gen yo majorite. Donk se yo k pral bay premye minis lan. Prezidan an soti nan bò kurd la, se te Jabal Talabani ki te prezidan, li soti nan zòn kurd la. Men nan zòn premye minis moun ki gen pouvwa reyèl la, se te chiyit yo. Yo lage prezidan palman bay sinit yo. Sa di pouvwa a vin konsantre. E se konsa tou Nouri al-Maliki ta pral fè erè l konsantre tout pouvwa nan men l, ki pral pèmèt Eta Islamik tou eklò jan l te eklò la tou. Ebyen sa k pase? Iran tou pral pwofite. Li gen yon pakèt ti milisyen ki te konn bay Saddam pwoblèm. De moun tou ki te ann egzil lakay li. Oubyen moun ki t al etidye lakay li. Paske se menm relijyon an yo ye. Se menm branch islam nan yo ye. Etidyan chiyit ki ann Irak yo, y al fè etid yo a Khoms, Khoms ki se la capitale religieuse de l'Iran, kote y al etidye, y al fè doktora an dwa islamik yo. Nèg ki anvi vin ayatola, e lè lidè chiyit irakyen, m ap pale la de nèg ki trè trè respekte, e le pli enpòtan lidè chiyit irakyen, l'Ayatollah Ali Sistani, qui est pratiquement un demi-dieu en Irak, mais il est un proche de l'Iran. D'ailleurs, lui, il ne parle même plus. Il est assez âgé, mais il ne parle même plus. Il fait dire à ses porte-parole, par ses porte-parole, comment voter lors des élections. Lè Ayatollah Ali Sistani fin pale, nèg ki pral vote a e chiyit ou ye, jan n di vote, ou vote konsa. Donk se fanmi iranyen yo, zanmi iranyen yo ki toujou ap pran pouvwa a ann Irak. Ebyen operasyon an se pou yo l pwofite. Paske chak vire Ameriken ap vire, Ameriken ap envesti lajan, voye sòlda, sòlda l ap mouri, bay pil lajan, men moun ki sou pouvwa yo se zanmi n yo ye. Dayè gen youn ki te an kontak avèk Ameriken, m ap pale la de Moqtada al-Sadr. Moqtada al-Sadr lè l nan kontak avèk Ameriken kote l al kache? L al kache ann Iran, kote l di l al fè etid, tankou m te di w la, l al devlope etid li paske li menm li gen rèv pou l vin Ayatola yon jou. Eben, Ayatollah Ali Sistani li menm, qui est le plus important chef religieux en Irak, a fait ses études et a été en exil en Iran. Paske Saddam Hussein t ap tchwe yo. Saddam Hussein pa vle wè yo. Saddam Hussein t ap tchwe yo, se ann Iran y al kache. Eben, yo toujou ret zanmi Iran. Eben, Ameriken, entèvansyon l fè ann Irak la, se Iran l pi benefisye. Paske l retire pi gwo ènmi Iran te gen nan zòn nan, ki se Saddam Hussein, e l pèmèt de zanmi Iran pran pouvwa a. E menm moun ki pa zanmi Iran ou oblije fè akò avè l, paske nan zòn nan l pwisan. M ap pale la de yon ansyèn pwisans, dayè m pa di kolonyal men se enperyal. L'empire, La Perse se te, se yon anpi La Perse la te ye. E La Perse te domine tout zòn nan. Lòt pati nan konfli an, li vin yon konfli tou ki pa sèlman chita sou baz relijye a. L'Iran c'est la Perse, les Iraniens sont des Persans, ce ne sont pas des Arabes. Ebyen les Arabes voient d'un très mauvais œil la présence iranienne dans leur région, notamment à Damas en Syrie, à Bagdad en Irak. M ap raple w, Bagdad se Babilòn. M ap pa, fò moun yo konprann bagay la, m ap pale la des empires, bagay ki la lontan lontan, nou yo vin ap grefe yon pakèt lòt ti bagay sou yo. Bagdad se Babilòn. Bagdad c'est un symbole pou ces peuples arabes. Bagdad se gwo gwo tonton pwisans, se gwo gwo tonton kalifa k te gen la. E tou, an Irak tou se la chis nan te fèt. Coupure la entre deux partis islam yo. Lorsqu'on a assassiné, c'est le terme, le petit-fils du prophète Mahomet, Ali. E se pa san rezon aprè chiit yo lè y ap pale yo di w mouche ap tann retou douzyèm imam nan. Nou menm n ap tann retou Jezi Kris, nou menm ki kretyen. Alò m ap pale pou moun nan nou k kretyen. Donk fò konprann, gon konfli pati relijye a antre chiit e sinit, paske Larabi Sawoudit antanke gardien des lieux saints, les deux lieux saints de l'islam, La Mecque et Médine, k ap pwone le wahhabisme, le fondamentalisme et une certaine, bon, m ta di mwa, on sèten ekstremis tou k ap sikile. Yo wè rival yo an Iran, paske revolisyon islamik lan vin ap ankouraje lòt revòl fèt nan zòn nan. E an Arabi Sawoudit, m ap raple, kote petwòl yo ye a, se chiit ki peple l. L'Arabie Saoudite est dirigée par une dynastie sunnite, de père en fils. Le pays s'appelle l'Arabie Séoudite. Se kounye a nou rele Saoudite, paske nou ap anglisize tout bagay. C'est l'Arabie Séoudite. C'est-à-dire l'Arabie de monsieur Séoud. Èske nou pran ton an? L'Arabie Séoudite. L'Arabie de monsieur Séoud. Séoud, c'est le fondateur de la dynastie wahhabite qui est au pouvoir actuellement. Et ce sont ses enfants qui sont encore au pouvoir. E ann gade sitiyasyon an. Saoud wa, Saoud pa wa ankò, le roi Abdallah, ki se pitit Abdallah ben Abdelaziz Al Saoud, donk pitit Saoud, lorsque Abdallah n'est plus, son frère, alò, vin pran pouvwa a, le roi Fahd, lorsque Fahd endispoze, Fahd pa ka la tou, kounye a vin tande lòt moun kounye a vini, kounye a w ap wè se le roi Salman ben Abdelaziz Al Saoud. Donk peyi a se peyi papa yo. E mentnan nou wè ti pitit la pèmèt tèt li fè sa l vle. Mohammed ben Salman antanke prens eritye, dayè ben Salman ben Abdelaziz Al Saoud osi. Donk se rival yo ki anfas yo. Donk 2 blòk la gen konfli sa ki bò relijye a men gen konfli tou pou koze lidèchip nan mond mizilman an, gen yon konfli tou k date de plizyè milenè piske genyen ki se arab, Liran se la Pès, se yon pwisans pèsàn, donk gen tout sa yo ki anchevetre ladann e lòt koze a evidaman n ap konprann tou gen ti koze kòb tou, gen ti koze petwòl k ap fè moun fache e gen koze enfliyans iranyèn nan k bay pwoblèm paske Siri Se te alye Arabi Sawoudit, pratikman, kounye a yo rete yon sèl kou yo wè Siri al nan bò Iran. Tout koze sa yo mele ansanm. Se sa k fè m te pale nan kòmansman emisyon an. Le Moyen-Orient, c'est un baril de poudre prêt à exploser et il y a des enfants qui ont pris un malin plaisir à jouer avec des allumettes non loin d'un baril explosif. E m te toujou trè pridan lè m ap eksplike la, m di on n'est jamais à l'abri d'une connerie. Gen moun ki kwè konri yo se bagay ki rive raman. M ap di nou sa, konri yo se bagay ki rive pi souvan. E pa kwè gè k fèt yo se gè k rasyonèl. Sou latè gè k fèt yo, gen de lè yo pa gen anyen pou rasyonalite ladan yo. E m ka kòmanse pran egzanp depi lontan lontan n ap wè se yon pakèt bagay moun fou nèt. Gon nèg kale, li pran yon ti jenn fanm laj li, ki rele Elèn. Misye rele Paris. Misye annik pran fanm nan, ebyen tout lame grèk yo met ansanm, m ap pale de Sparte, m ap pale de Athènes, tout ame sa yo kowalize yo pou y al batay kontre Twa, et c'était une véritable guerre mondiale ka opozan les deux plus grandes puissances de l'époque. On nèg ki pèdi madanm ni paske Paris Torine Hélène goumen al fèt. Dezyèm gè mondyal kòmanse, on moun fou, on nèg ki anraje, deside al asasine, alò Premyè Gè Mondyal, le prince héritier d'Autriche, l'archiduc d'Autriche, Prensip, on Kowat, misye al fon asasina. Otrich ki se pwisans kretyèn, te gen kont pou l regle avèk lòt moun, epi w tande zen pete. Danje pou Brezil, Premyè Gè Mondyal, tout pil moun sa yo mouri. Piga n kwè bagay yo koz okazyonèl la, m pa pale de koz reyèl ki pi pwofond yo non. Koz okazyonèl yo se dèfwa se de betiz. E dayè Premyè Gè Mondyal la, 3 kouzen k kanpe k batay ki fè tout moun sa yo mouri. 3 kouzen wi pitit mwen. Yo kanpe yo batay, yo lage nou tout nan tchòbòl. Piga nou kwè bagay yo se rasyonèl, rasyonèl nèt. Gen. Bien le bonsoir à tous. Merci de votre fidélité à Télé Caraïbes et bienvenue dans le sixième et dernier bulletin de la journée. À la une de l'actualité, le collectif des organisations politiques et syndicales a tenu ce mercredi un sit-in devant les locaux de la compagnie de téléphonie mobile Natcom. L'objectif de cette manifestation, exiger justice et réparation pour les producteurs victimes de la semence jasmine contaminée. Les protestataires dénoncent par ailleurs les responsables de la compagnie qui refusent de concéder avoir facilité l'intronisation des colonies de rats qui ont ravagé les plantations des agriculteurs dans la vallée de l'Artibonite. Pierre-Michel Clercidor est le président du collectif. Il est au micro de Garline Morestin. Sa se rezilta tès analiz diri an ki ale nan laboratwa, kote pratikman nou wè ke genyen yon pwodui awomatik nan semans diri sa a ki atire rat, ki pèmèt ke peyizan pèdi rekòt diri. E n ap di ankò, nou genyen lèt ke ministè agrikilti te voye nan chanm depite an pou li di ke li pa rekonèt ke semans sa te rantre an Ayiti. N ap di ke nan tout peyi di mond, depi gen yon pwodui a baz vejetal ou animal ki rantre nan peyi an, li dwe pase pa ministè agrikilti pou ministè a te kapab analize semans sa a pou l wè èske peyizan kapab itilize l. Sa pa rive fèt. Chanm komès pa rekonèt sa. E jiskaprezan, yo rantre avè l an chalkalis. Sa gentan moutre ke se detwi yo pral detwi peyizan. Paske dwàn pa gen yon fakti ki di ke te gen yon semans ki te rantre an Ayiti. N ap mande jistis e reparasyon pou peyizan yo. E anplis, n ap mande arestasyon dan limedya mesye Queen. Inauguration mercredi 22 mai de l'infocentre de la Direction générale des impôts. Ce centre d'appel permet à la DGI de se rapprocher de ses clients. Le service infocentre vise à fournir aux contribuables des informations relatives aux lois et procédures fiscales à travers le téléphone et l'Internet. Date d'échéance des impôts, droits et taxes, tarifs en vigueur pour les différents champs d'impôts, renseignements sur les services compétents sont entre autres compétences de l'infocentre de la DGI. À travers le numéro 22 62 10 00, disponible selon le tarif régulier de l'opérateur téléphonique, un service vocal interactif prend en charge les clients 24 heures sur 24 selon les responsables. Ce projet est donc le fruit d'un partenariat entre la Direction générale des impôts et l'Union européenne à travers Expertise France et le Canada. Présent à la cérémonie, le directeur de la DGI, M. Miradin Morland, dit souhaiter que ce centre comble les lacunes en matière d'information dans le domaine fiscal et améliorer les performances de l'institution qu'il dirige. Le directeur de la DGI, Miradin Morland, était au micro de Joël Fanfan et Jefferson Philogène. Nous attendons beaucoup de cette nouvelle structure qui, dans sa vocation pluridimensionnelle, est appelée à inculquer au public une certaine culture fiscale et dynamiser nos performances fiscales par un effet induit. Nous joignons aux cadres de l'infocentre de garder le bon cap, la courtoisie, la compétence, la vocation de servir doivent être toujours leur leitmotiv. Et puis nous parlons sécurité à présent. Les habitants du village Noailles à Croix-des-Bouquets et ceux du quartier appelé Non-Rémy vivent dans la peur depuis plusieurs semaines en cause des affrontements entre les individus armés qui habitent ces quartiers. Des maisons ont été incendiées la semaine écoulée dans le quartier Non-Rémy. Les victimes accusent des bandits armés qui habitent dans le village Noailles. Des villageois rejettent des allégations et demandent aux gangs qui contrôlent le quartier avoisinant de cesser de les terroriser. Suivez le témoignage de quelques résidents de la zone. Anviwon 11 è edmi pral nan midi, e m tande yo di gon polisye k mouri nan zòn sou ray lòt bò a. Yo di gon lapolis k antre bò isi a. Pandan lapolis ale, yo di vakabon anvayi zòn nan, yo met dife nan tout kay sa yo wè la. Kay sa yo wè la se yon ekip fanm san gason k ap viv ladan yo. Menm pitit gason yo pa genyen. Yo gen menm yon ekip kokobe sou lawoulèt kòm pitit yo k ap viv la ansanm avèk yo. Tout, yon sèl moun. Bon, m tande mwen menm kay pa yo boule. Nèg yo antre la e sabote yo sabote zòn yo. E sa fè w wè tout moun nan mawon. Timoun kòm granmoun, tout moun kite zòn nan, sa fè w wè zòn nan izole konsa. On sèl bagay, m ta mande depite a, se depite nou tout nou ye. M ta mande senatè a, senatris, depite Jean Wilner, se chèf nou tout nou ye. Rele, reyini nèg Remi, nèg Nway, nèg nan rakèt, pale ansanm avèk yo pou malere viv, moun pou inosan viv, moun ki pa nan afè yo, sitwayen nan zòn nan pou yo viv. Paske tout moun pa ka viktim pou on sèl bagay. Dezyèmman, gon konpayi k ap vin ouvè anwo nan Jipon Mòn a, anwo Nway. Konpayi Bakara. M tande goumen an se pou li ap fèt. Nèg ap fè it pou yo ka ba yo djòb sekirite, pou yo ka ba yo ba responsab. Et puis nous ouvrons à présent le chapitre de l'économie nationale. Le sénateur de la Grand'Anse, Saurel Jacinthe, exprime ses inquiétudes par rapport à la dépréciation galopante de la gourde face au dollar américain. Le parlementaire estime que l'instabilité politique et l'insécurité ont des incidences majeures sur les indicateurs économiques. Le sénateur Saurel Jacinthe est au micro de Winchel Adrien et de Paul Markenley Augustin. Goud la pou l pa pran souflèt, se la pwodiksyon. Se pwodiksyon, se lajan k pou rantre, gon seri de prensip sur le plan de finance, sur le plan économique pou yo respekte. Depi yo pa respekte, se pa pou Ayiti sèlman, enben, l ap fèt, l ap pran souflèt, se jodi a se goud la ann Ayiti, li kapab yon lòt monè si yon lòt peyi. Ensekirite, depi gen ensekirite nan yon peyi, pa kapab genyen devlòpman. Ensekirite a, li kapab ensekirite politik, li kapab ensekirite ekonomik, li kapab ensekirite sosyal, li kapab ensekirite jan w wè ke genyen chak kote gon ekip chimè ki reklame yo de kòmandan, yon seri de zòn se eta de, se zòn de non dwa yo ye. Une soirée de levée de fonds sera organisée samedi 25 mai à l'occasion de la célébration des 50 années d'existence du Collège canado-haïtien. Le comité organisateur encourage les anciens du collège, les parents à supporter, mais aussi à participer à cette soirée de gala. L'argent collecté sera bien évidemment utilisé pour renforcer les conditions d'apprentissage des écoliers. Le directeur du Collège canado-haïtien explique au micro des journalistes. Aux projets liés au 50e du Canado. Ki pwojè yo ye? Premye pwojè a, se premye pwojè ke nou genyen pou 50 an, se refè enfrastrikti espòtiv yo pou nou kapab genyen un terrain de standard international et ensuite ajouter deux autres laboratoires de sciences à côté de laboratoire de chimie ke nou genyen an e teknolojik, pou kapab pèmèt ke timoun yo devlope des compétences pratiques en matière de teknoloji. Nou konnen ke n ap viv nan yon mond nimerize, teknoloji a prezan patou, gen de nouvo metye fò timoun yo inisye a yo, pou sa fòk nou genyen des infrastructures appropriées. Dans le reste du monde, les combats se sont intensifiés au sud de la capitale libyenne ce mercredi. Il s'agit des affrontements les plus violents depuis le début du ramadan, le 6 mai, entre l'armée nationale libyenne, ANL, du maréchal et les forces du gouvernement d'union nationale, GNA, reconnues par la communauté internationale et basées à Tripoli. Sur le terrain, des tirs à l'artillerie lourde ont été entendus depuis le centre de Tripoli. Des combats ont eu lieu notamment dans le quartier de Salaheddine, en banlieue sud, où les forces pro-GNA ont gagné du terrain depuis le début de l'assaut des forces du maréchal Haftar le 4 avril. Les combats ont fait 510 morts et 2467 blessés, selon un bilan publié lundi par l'Organisation mondiale de la santé, l'OMS. Selon l'ONU, plus de 75 000 personnes ont aussi été obligées de fuir et plus de 100 000 autres sont prises en piège. Les combats aux abords de Tripoli. Toujours dans l'actualité hors de nos frontières, la Centrafrique, cette fois, est sous le choc. Un massacre a été perpétré ce mercredi dans trois villages dans la zone de Paoua. Le dernier bilan fait état de 34 morts et 5 blessés. Des attaques perpétrées par le groupe armé 3R de Sidiki Abbas. signataires des accords de paix est d'une envergure jamais atteinte depuis la signature de ces accords le 6 février dernier. Face à cela, la MINUSCA et les autorités ont rapidement réagi. La MINUSCA a aussi fait savoir qu'elle ne ménagera aucun effort dans la poursuite judiciaire des auteurs, commanditaires et complices de ce qui pourrait constituer des crimes de guerre et des crimes contre l'humanité. C'est la fin de ce bulletin d'information, le dernier de la journée. Merci à toute l'équipe technique. On se donne rendez-vous demain. Restez branchés Télé Caraïbes, la chaîne 22. Bonne soirée. Dakò, mèsi. Dakò. Nou prale a laryè. Ok, bonswa tout moun. Bonswa. Kòman w rele? Mwen se Landerson Eloissaint. Landerson Eloissaint. Wi, wi. Donk, on sait que l'ONU a pour mission de maintenir la paix dans le monde. Et le siège de l'ONU se trouve aux États-Unis. Mais pourquoi les États-Unis sont à l'origine de toutes ces tentatives de guerre dans le monde? Bon, m souri, ou li tèks yo à la lettre, se byen. E syèj Nasyonzini an twouve l New York vre. New York, paske se la konferans de San Francisco a te di nan Chat dè Nasyonzini an, y ap chèche kote pou yo fè syèj. Dayè, premyè reyinyon pa t fèt New York, li fèt Lond. Premyè reyinyon Nasyonzini yo fèt Lond. Enben, se la yo vin deside tabli a, e tè a se yon kado. Fanmi Rockefeller te deside bay tè a pou òganizasyon an fèt. Men syèj l'ONU an pa pran lòd nan men Etazini. Syèj l'ONU an se yon espas ekstratèritoryal li ye. Tout moun ki nan manm Nasyonzini yo, ou gen dwa vini. Kore di Nò pa byen a Etazini, li gen dwa vin New York, y ap ba l viza pou l vin New York, diplomat nò koreyen yo New York, diplomat iranyen yo New York, diplomat ameriken, diplomat venezyelyen, tout moun vin New York. Pou, èske se Etazini ki nan tantativ tout, evidaman Etazini fè anpil gè vre, men pou ou di tantativ tout gè sa pou kisa l fè l? Bon, Etazini lè l fè gè yo, l fè gè yo pou sa l kwè ki enterè l. Li pa fè gè yo pou Nasyonzini fòseman. Li pa fè gè yo pou mwen ni pou ou. Li fè gè yo selon jan n konsevwa enterè l. E m ap pale dè enterè objektif, enterè yo gen dwa, e sa fè m pale de konsevwa enterè l. Enterè a gen dwa pa yon enterè k lè w vin gade ou wè se dezòd li te fè wi. Paske lè w ap gade, gen dwa fè yon entèvansyon yon kote epi entèvansyon lè w gade, li vin plis an defavè w ke l pa an ke l an favè w. E sa fè m pran egzanp Irak la pa egzanp. Irak la, gè deklare an 2003. An 2004, nou gentan kòmanse genyen, kòman rele, Zawawi, ki kòmanse ap fè dezòd. Apre sa, li vin batize anblèm ni kòm Al-Qaïda an Irak. Apre sa, Al-Qaïda an Irak, ou vin tonbe nan divizyon ant Al-Qaïda an Irak, lè lagè an Siri vin pete an 2011, pral gen Eta Islamik, kidonk, zen pete. Sa vle di dèfwa ou konn al fè yon bagay ou konn se yon byen ou fè epi lè w gade ou wè se mal sèlman w ap fè wi. E pa fòseman nèg ki sou pouvwa a konn se byen l ap fè, l gen dwa li kwè vre se yon byen l ap fè. Men dèfwa ou gade ou wè byen an ka tounen mal pou kò nou. Mwen menm si m te gen pou m pale la mezanmi se koz Ayiti m t ap pale la m pa t ap onèt, m t ap onèt avèk mwen. M t ap di monchè prezidan Se vre prezidan, ou te pwomèt nou ti bagay la 24 sou 24. Men m ap di w zanman m, ou mèt vag pwomès la. Kite l jan l te ye a pou nou. Paske kounye a nou pa jwenn ni 20 an ni 4 la. Tan m pa jwenn ni 20 an ni 4 la, m te konn jwenn yon sizèdtan setèdtan, m pito pran sizèdtan setèdtan m nan. Dèfwa fò w entelijan wi zanmi m. Sa vle di prezidan ou mèt vag 24 sou 24 la, nou vag pwomès la, ba nou bagay nou jan n te ye. Nan koze dola ameriken. On nèg ki entelijan mezanmi. M pa t ap di mezanmi minis finans lan si l ta gen pou l refè. Pawòl nou te di n ap fè on sèl monè sikile nan ekonomi an. Lè sa kòb te a konbyen kòb? 62 goud, 63 goud. Wi, peyi pa ka gen 2 monè. Monchè fon ti eskize m, ou èske peyi a te gen 2 monè? Tan m peye l kounye a 93 goud, 94 goud. M pa t pito l te a 62 a? Reponn mwen. Nan lavi, ou fè sa w ka fè, ou fè sa w konn fè. Gon ti pwovèb Lolita k di, ou achte sa w ka kuit, ou kuit sa w ka manje. Zanman m fin konnen, se ti may moulen an, se la ponyèt mwen ka rive. M pa bezwen konnen si Bawo li menm ka al achte nan gran restoran Pòtoprens yo. M pa bezwen konnen si Kelly Blanc ka al achte nan gran tonton magazen yo. M achte sa m ka achte. M kuit sa m ka kuit. M pa nan fè vwazinaj wè. Oke frè m. Bonswa tout moun. Bonswa, kòman w rele? Se Harold Madistin. Harold Madistin. Yeah. Mesye Fernando, m ta bezwen konnen ki enterè ameriken genyen, jan m wè a volim gè sa prale la, m ta bezwen konnen ki enterè l gen ladan l ki fè yo prese konsa. Bon, m pa konnen non. L ap difisil pou m reponn pou chèf la. Konprann? Si Donald Trump te la, w ta ka poze l kesyon an. Bon, kòm gè a pa demare, pa gen anyen k di l ka demare tou. Men s on posibilite k genyen. Men, ki enterè l genyen? Mwen, m ap reponn ou franchman. An mon âme et conscience, m pa wè enterè pou gon gè antre 2 moun sa yo la, pase on ti mo m renmen li anpil, hein. Dans les guerres, très souvent, il n'y a pas de gagnant, hein. On nèg ki tchwe 200 moun pou mwen, m tchwe 50 moun pou li, kote m genyen an la? M pèdi 50 moun, mezanmi. Mwen, m di tèt mwen, menm si m genlè pa t fèt nan levanjil, m pa t nan koze konvèti, li t ap difisil m jwe bòlèt, wi. Li t ap difisil pou m jwe bòlèt. Pase nan bòlèt la, lè m ap gade, m ap fè bagay la rasyonèl. Y ap bay 3 boul. Gen 100 boul. Donk se 3 pousan chans m gen pou m gen. E zanman m? 3 pousan chans m gen pou m gen. Mwen menm sa k fè m eseye m nan kazino, pase sa yo ban m yo, m pa peye, pase trè souvan lè w al nan gran otèl yo, pifò gran otèl yo gen kazino lè w vwayaje lòt kote, nan kat yo ba w pou otèl la, depi nan anvlòp yo ba w la ki gen kle w ladann nan, yo ba w de kat pou w ka genyen ale nan kazino. Konprann sa m di w la, ou tou gen de bagay nan men w, ou ka tou al jwe nan kazino. Alò, avèk li tou, konprann, li tou gratis. E sa k fè, m konn fè sou moun mwen, paske m p ap pèdi nan kòb la, m peye pou tout, m peye pou otèl la, m peye pou tout sa k ladann. Donk, m al jwe nan kazino a, men a lajan nan pòch mwen, pou m ta di m pral Atlantik la, m al jwe nan kazino, negatif. M ta byen anvi wè Las Vegas, m anvi byen wè Las Vegas, al pran yon ti plezi Las Vegas, oubyen m t al nan yon match bòks Las Vegas, sa ka fè m plezi, m rive, m al nan yon kazino, m gade kòman sa ye, men mwen m pa prale di l nan pòch mwen, m pèdi l nan yon kazino mouche. Dat, gon bagay ki renmen di mwa wi, machann bòlèt. Machann bòlèt la zanman m trè souvan, m wè e rich yo vin pi rich wi, m pa konn pou nou. Si nou ka ban m kèk machann bòlèt nan sa k nan Pòtoprens yo k vin gran nèg. Ki vin e pòv. Tout machann bòlèt m konnen yo se rich m wè yo vin pi rich. Sètadi jwèt la, se pou pwopriyetè bòlèt yo m wè l bon. Eskize pwopriyetè bòlèt m ap vann sekrè nou. Pa e ti malere m wè k ap jwe a, e sanble bòlèt la sanble kòb la, se yon sòl nèg la fè. Trè souvan se yon sòl. Evidaman, gen nèg ki konn genyen loto 5 chif, loto 4 chif, li ka jwe nan yon chans li, li genyen nan yon maryaj. Men n ap dakò avè m, se yon moun sou chak 10 000. Chans pou w rich nan bòlèt la Vètilis, li pa anpil non. Donk si e mwen menm m t ap kite bòlèt la wi. M t ap kite bòlèt la. Paske chans pou w rich la li pa anpil menm. Dayè dat sa w ap jwe a si w t ap rich deja w t ap rich deja zanman m. Ou mèt chèche yon lòt bagay pou w fè, ou mèt vag bòlèt la wi. Nou prale? Dakò. Bonswa mesye Estime. Bonswa. E bonswa tout telespektatè, telespektatris emisyon San Fwontyè. Alò non m se Richie Metellus. Richie Metellus. Wi. Ou prezante yon tablo ou prezante a li vrèman konplèks. Lè m ap eseye analize pawòl ou, anfèt, pawòl otorite iranyèn, amerikèn, tou sa. D'un kote, nou gen Donald Trump ki di li pa sou gè li menm. Otorite iranyèn yo. Li pa sou gè a, men l voye bato lagè. Wi, byen si. Li voye avyon lagè, men l pa sou gè. Sa l ap fè pa koresponn a sa l ap di. Otorite iranyèn yo de mèm. M plis ka konprann otorite iranyèn yo ki di yo pa sou gè a. Paske yo menm, yo gen bagay pou yo pèdi. Ou konprann? De tout fason, y ap pèdi gè a. Wi, paske Lèzetazini, se yon fòs de frap jamè egale depi listwa de l'art militaire. Ok. Kounye a la, èske lè w gen John Bolton, jan l ap konpòte l la la, se konsa l te konpòte l lè Etazini te gen pou yo al anvayi Irak? E l te gentan gen kont deja avèk Iran li menm. Sa vle di, kont avèk Iran an remonte depi anvan Irak la. Se yon kontansye ki la e ki vin, ki pèdire, se yon sòt de revanj, si nou ka di, se yon règleman de kont li ye an kèlke sòt. Kounye a la, mwen menm sa ki twouble m nan, ke Etazini debake nan zòn nan, li fè sa l ap fè a Iran an, èske se pa Izrayèl avèk Arabi Sawoudit k ap soti gran benefisyè de bagay sa? Wi, men yo menm tou yo ka resevwa anpil ti misil tou. Ou konprann? Pa Iran gen ti bagay nan men l. Lè l ap rale a, ou konprann, li ka fil pou anpil moun wi. Li prale vre men ou konprann gen nèg lè lap prale li fil pou anpil moun ou konprann li oh pa e ti misil balistik yo li pa prale konsa li ka ale papa epi pandan lap prale a papa lage anpil ti misil nan zòn nan sa di lage l di plon gaye tout moun jwenn bagay yo pa fasil frè m gen de nèg lè lap prale papa li ka fil pou anpil moun. Wi men èske lè wap byen lè wap gade èske sa sifizan? Paske. Non, men li menm li prale deja, li pa ka kalkile sifizan. Li di w si l ap prale, l ap fil pou anpil moun. Gen de nèg papa l di w l ap mouri, l ap fè dega. Se sa m di w la, l ka mouri vre, men l ap fè dega. Sa k fè m di w une guerre est à éviter dans cette région. De toute façon, cette région, ou sot di mwa, ou sot di bagay la konplèks. Mwen sa k fè m toujou lè m ap pale de Middle East, m di welcome to the Middle East of reality. Au Moyen-Orient, c'est une autre réalité. Ou sot ap pale de konpleksite. Konpleksite, monchè. W ap itilize ti mo. Sa se vrèman ba Albert Einstein, pou Albert Einstein rezoud nan gran gran tonton ekwasyon, wi. Tèlman tout koze mele, tèlman tout ti zen se rans, tout bagay la mele, mele, mele. M ap di w, gen de peyi ki twouve yo sou menm kan, ou ta wè mete yo nan yon sèl fraz, Izrayèl, Arabi Sawoudit, se de peyi yonn pa rekonèt lòt. Nou konprann sa m di a? Ou sot mete yo nan menm fraz kòm de zanmi. Sof ke ofisyèlman se de peyi yonn pa rekonèt lòt, ki pa gen relasyon diplomatik. Sa vle di nou wè konpleksite rejyon an? Se yon rejyon ekstrèmeman konplèks. Paske la yo oblije, an fèt, alye an kèlke sòt pou. Ebyen yo alye contre quelqu'un. Paske, byen ke lè a fè nou gè, men m te vle ajoute sa. 12 me dènye, kote gon petwolye sawoudyen, yo sabote. Yo sabote yonn pou Emira Arab Ini tou. Yo sabote, wi. Pa gen, an fèt, rechèch yo pa bay koz e moun ki responsab sa. Ebyen, jisteman, paske sa m di w tout moun gen ti bagay yo ka itilize. Wi, wi. Si m gen dwa di, monchè, e, gade, Vladimir, voye yon wòch pou mwen. Tout moun wè kote m te ye a nan televizyon. Èske yo wè m voye wòch? M pa t voye wòch. Men Vladimir voye wòch la pou mwen tou. Konsa tou, m gen dwa pa di Vladimir voye l, men Vladimir se zanmi m, li konnen wòch sa ka fè m plezi, l voye l pou mwen tou. Se sa k fè m pale w de connerie a. Nou, on n'est jamais à l'abri d'une connerie. Les Iraniens ont des amis dans la zone. Les amis des Iraniens peuvent penser faire plaisir au régime en place en Iran. San Iran pa bay lòd epi yo fè yon bagay. Wi, wi. Sa vle di, on n'est jamais à l'abri d'une connerie. C'est pour ça que je parle. Il ne manque qu'une étincelle pour une explosion dans cette région-là. Ok, mèsi. Dakò. Bonswa, mesye Estimé. Bonswa. Non pa m se Jean Gary Vercy, donk m kontan sou panèl San Fwontyè la pou ke nou kapab echanje sou relasyon ant Iran e Lèzetazini Damerik. Donk m t ap swiv avèk atansyon apwòch ke w t ap fè sou sitiyasyon an, e kòm kamarad lan fèk sot di l, donk deskripsyon ke w fè de eta e sitiyasyon an ya, li parèt vrèman konplike. E mwen menm, apwòch ke m panse ki parèt yon ti kras e poze plis pwoblèm nan, se pa rapò y ap pale don gè prevantiv. Lè n ap pale don gè prevantiv, donk, prevansyon y ap chache fè a, donk, se yo k ap dekri l an fonksyon de enterè yo. Kounye a la, lè w gen yon sitiyasyon konsa k prezante devan w, ke ou menm ki anfas la oubyen ou menm k ap swiv sitiyasyon an. E gen moun k ap pale de gè preanptiv. Sot pale de gè prevantiv, gen moun k ap pale de gè preanptiv. Evidaman, nou mele. Se ke sitiyasyon sa, lè l prezante, sa di pa gen ankenn, ou pa wè sou baz egzakteman bagay la kapab fèt la, se ke se an fonksyon de sa nèg la dedwi. Bon, de toute façon, on ne va pas demander une autorisation au Conseil de sécurité. Ils ont demandé, les Américains ont demandé lors de la guerre en Irak, ils ne l'ont pas obtenu. Il n'y a aucune chance qu'ils l'obtiennent en ce qui concerne l'Iran. L'Iran qui est très ami avec les Chinois qui ont des intérêts présents en Iran, les Russes également qui ont des intérêts en Iran, donc il n'y a aucune chance qu'il y a une autorisation d'intervention au Conseil de sécurité, d'autant plus que jusqu'à présent, l'Iran respecte les conditions de l'accord selon l'Agence internationale de l'énergie atomique, qui est un organe de l'ONU, alors un organe subsidiaire de l'ONU. Donk, pa gen okenn mwayen pou gen otorizasyon sa ditou. Donk la, on parle réellement d'un conflit armé en dehors des normes internationales. Et de toute façon, w ap konprann, Ameriken ap di yon koze la, men Iran pa deplase anyen jous kounye n ap pale a. Se Ameriken ki voye pòtavyon nan zòn bò lakay li. Sa vle di, m vle pou n konprann sitiye bagay la jan l ye a. Paske kote w ap eseye montre ke y ap asfiksye l'Iran, ou vin, ou menm tou nan apwòch ou a, ou montre ke y ap evite tou yon efè domino pa rapò avèk revolisyon islamik la. Donk, menm nan efè domino sa tou, nou kapab gade ke lè, pa egzanp, yon eskonbrit ta pete, donk, domaj kolatero yo tou, nou kapab di, èske yo p ap bokou pli bay plis kè kase, paske ou fèk evoke Lachin, ou pale de Larisi, nou wè tout sanksyon ameriken yo pran, e sa k fè w wè pandan semèn sa, Mike Pompeo te ale an Risi, kote ke l te rankontre Sergei Lavrov, ki se omològ li, kote ke nan, apre rankont sa, m ap tande konferans de près yo, Mike Pompeo di ke, donk, yo pa veritableman vle ale nan gè la, tankou ou te di, Men yo sof vle ke Liran, li ranje konpòtman l. Bon, si w ap mande yon moun ranje konpòtman l, m panse se pa nan sans pa w la. Èske w te wè cartoon te lage a? New Deal ke cartoonist lan fè a, li di, men New Deal ameriken di, Donald Trump di l prezante a Iran, li make WAR, donk lagè. Bagay la konplike. Wi, donk kounye a la, y ap mande Larisi pou li eseye pa twò apiye rejim ki an plas la. Ki enterè Larisi genyen pou l ede Ameriken aplike sanksyon sou Iran, alòske li menm, Ameriken gen menm sanksyon yo sou li? Se konpleksite a. Donk se konplike. Kareman. Dakò. Donk, tan ap fè n lagè, men tout sa m ap di, m panse ke apwòch ou a ke w fè a, li ase kòrèk, kote ke ou menm ou panse ke li enteresan pou ke de pati sa yo ki reyèlman nan nan kad kontansye sa, ki reyèlman an prezans, pou yo eseye ale vè yon solisyon negosye. Yon solisyon negosye politik. Dakò. Bonjour, bonsoir. Bonswa. Mwen salye mesye Estimé, mwen salye telespektatè yo tou. Youn nan aspè ke. Ou pa bay non, non? Mwen se Macena Eduardo. Macena Eduardo. Alò, Eduardo Macena oubyen Macena Eduardo? Bon, Eduardo Macena. Ok. Anfèt, youn nan aspè ke mwen nan kesyon an ki enpòtan, se ki kote ke Iran li ka tounen do l. Tounen do l vle di kisa? Pandan ke y ap met pye sou li pou toufe l e ke li menm ki lòt altènativ ke li ka pran, lopsyon. Ebyen, se sa, Donald Trump ne laisse pas d'alternative à l'Iran. Donald Trump pa ko kite altènativ. Pa kont, youn nan opsyon ke Iran genyen e ke li kòmanse antame l, se la kowoperasyon Shanghai, kesyon òganizasyon rejyonal, kote ke, bon, youn nan po kase yo fenk, Chin fenk sibi l, kote ke yo di ke y ap, yo kontoune anbargo kont Liran, yo arete direktris finansyè Huawei la, tou sa. Men tout sa fèt. Pa kont, Iran ap eseye tounen l peu à peu vè kowoperasyon Shanghai la, ki se yon kowoperasyon ki la, ki pou asire sekirite ekonomik, militè. Qu'est-ce que fait l'Iran avec son pétrole? Se petwòl la l gen pou l vann pou l jwenn kòb. Pa gen moun ka achte petwòl nan men l, pa gen moun ka, mis à part les Chinois qui ont les moyens de contourner ça, mais les Chinois n'ont pas besoin de 3 millions de barils. Non, non, sèten, non, men msye, pa kont, kowoperasyon Shanghai la ki gen, Et de toute manière, il faut payer. Ki gen peyi, ki gen peyi sa yo e ki gen des Wi, men moun yo pa gen, moun yo pa bezwen, se sou koze a. Larisi pa bezwen petwòl nan men Liran. Lachin ka achte. Lachin ap achte konbyen? Konbyen l gen bezwen, konbyen l ap peye l? E lè w fin achte a, fò w pase voye kòb la. Paske Lend ne va pas acheter probablement, paske Lend te nan moun Etazini te bay waiver a, waive la, sa vle di 8 moun yo te pèmèt achte san yo pa t otorize, san yo te bloke lòt moun yo, moun sa yo, yo di yo pa fè eksepsyon ankò. Evidaman, pwobableman Lachin p ap pran lòd sa. Men rès moun yo, Taiwan, li oblije pran lòd la, mezanmi. E Donald Trump di w pa gen moun k ap peye an dola. Li di dola al make non m sou li. Dola lè w pran li pral make United States of America. Li pa mank mete l sou li. Okenn moun pa manyen dola m nan. Si m vin la, nan Plato San Fwontyè, gon pwodiktè emisyon an ki se Alphonse. Se Alphonse ki konn kilè emisyon an ap kòmanse, kilè l ap fini. Mwen menm Fernando Estime, m gen pou m bay pawòl mwen, Alphonse p ap vin di m men kisa pou m di lè m ap reponn kesyon an non. Men l ap di zanman m ou gen 2 minit pou di sa w ap di a. Li pèmèt mwen 2 minit lan. Pa kont, Lachin ka achte, men piga nou bliye lè tan, ou se lè m di lè tan, se ou ta gen. Mais la Chine peut également faire un deal au dos de l'Iran, sur le dos de l'Iran aussi. Parce que la Chine est en négociation avec les États-Unis sur les affaires commerciales. Non, monsieur, pour les nouvelles routes de la soie. Qui... Oui, mais la Chine peut se passer de l'Iran. C'est l'Iran qui a plus besoin de la Chine, c'est pas la Chine qui a plus besoin de l'Iran. Parce que la Chine est en train également maintenant de négocier avec les Américains sur d'autres choses. Parce qu'il peut y avoir toujours une monnaie d'échange. Sa k fè m te pale nan koze Venezuela, m di, entre grandes puissances, on peut toujours se parler, on peut toujours négocier. Trè souvan, piga w kite gran nèg fè dil sou do zanman m. Lè se ti malere w ye nan yon zòn ou lwe yon chanm kay, de pwopriyetè kay nan kont ou pa bezwen antre zanman m pou koze lakou, èske w eritye nan lakou? E bon chanm ou lwe nan lakou a, kite de pwopriyetè yo regle koze yo, gen de lè nou renmen reponn kont pou moun. Nou pa reponn kont pou moun konsa, gen de lè pa fè bosal, pa fè sou moun al reponn kesyon pou moun. Kite gran nèg regle koze yo. Gen de gran nèg k ap goumen, kite yo goumen. W ap wè tout moun fè kòmantè sou bagay ki pase nan palman an. M pa gen pou m fè kòmantè sou pa itil sa yo, sa m, m pa, yo pa konsène m. Sa y ap di, sa y ap fè, se pa pou mwen. Anpil yo di, yo pa janm fè. Anpil yo fè, yo pa ka di. Sèl lè m konnen, sèl si kafe fè eskandal, kafe te pete. Sik te twòp, se sèl lè sa m ap konnen wi. An kounya, m bezwen konnen si kèk nèg ap eseye fòs yo. A moun sa yo te la toujou? Mwen m pa t menm konn si yo te la. M pa menm konnen si yo te la. M pa janm konnen si yo te la. Kan m konnen, m pa konnen si yo te la. Bon pale m, kisa w wè yo itil menm? Mwen menm, m tande moun ap pale te gen asanble nasyonal. Asanble nasyonal se kote ou pale bilan. Bilan ane lejislativ ou, sa w fè nan peryòd la. Ok. Ou menm, m ta poze w sa kòm yon kesyon, m ap ba w 1000 dola pou prezante m yon bilan 3 paj chanm depite a avèk chanm sena a fè. M ap raple nou, yon senatè koute nou an mwayèn pa mwa 1 milyon goud. Pale m. Pou ban m yon bilan, m di w ekri l sou 2 fèy pou mwen. Ou p ap kapab. Èske w konnen, mesye, ane a fèt, mesye, ra seyans ki reyisi fèt nan sena yo, jete gouvènman, epi moute gouvènman? Kounye a nan radòt sa pou m ta ye? Epi y ap depanse lajan m nan koze kòb taks m ap peye a. Epi kounye a pou y ap goumen antre yo la, pou m pa di bon debara. Kounye a pou m gentan m ap fè deba sou sa. Kounye a ti entènèt 9 goud mwen m genyen an pou m nan fini m nan pataje foto vagabon k ap goumen. Ti entènèt 9 goud mwen an, monchè 9 goud la m sou anpil anvan m resi fè l tande zanman m. Mèsi. E bonswa pwofesè Estime. Bonswa. E non pa mwen se Mickenson Destiné. Mickenson Destiné. Se yon imans jwa pou m kapab la aprè midi an pou n ap pale de pwoblèm Iran Etazini. E premye entèvansyon m nan, mwen swete fè l pou n wè ki mwayen Iran genyen pou kontoune sanksyon amerikèn nan. Yo pa gen mwayen, yo ta eseye fè l deja. Malgre Ewopeyen yo mete yon mekanis an plas pou yo eseye gade kòman yo ka kontoune l, Ewopeyen yo fè bò pa yo a, Iran pa ka fè bò pa l la pou yon rezon trè senp. Les grandes banques internationales ne veulent pas entendre parler de l'Iran. Donald Trump n'aime pas l'Iran. Il se trouve que ce monsieur qui s'appelle Donald Trump est le président des États-Unis, la première puissance mondiale. Les États-Unis ont donné un caractère extraterritorial à leur décision. Donk, grand bank yo ki gen biznis Ozetazini tou, ki gen afè ak Etazini, yo pa vle an afè avèk département du Trésor. Zanman m, w ap wè tout nèg Etazini. W ap wè pifò pa pè prizon, w ap wè pifò pè depatman trezò la. Lè IRS ap ba w ti chèk bò wonn, ap ba w ti chèk bò wonn. An Ayiti, nou, Ayisyen yo fè sa anpil wi. Nèg la gen 5 timoun, li fè madanm ni file income tax a 2, li file income tax a kèk 3. Konprann? Pa e pou l ka jwenn ti kòb income tax la. Konprann? Lè w fè ou bon, oke. Premye 8000 dola w fè nan ane sa, w achte yon ti tè Laplèn. Dezyèm 8000 dola, w kòmanse fè yon ti kay. Ou kòmanse poze blòk. Twazyèm 8000 dola, ou fè dal beton an, oke. Evidaman, ou pase nan may difile a. Men si yo kenbe w tou zanman m, ou gen dwa pako janm vin dòmi nan kay ou a yon jou tou wi. Etan w te pase mizè pou fè l la. Pase nou viv sou foug. Non, non, fè yon ti kanpe. Nou viv sou foug. On fwaye fiskal, w ap fil taks ou, fil ou a madanm ou avèk pitit, men kouman ou genyen? Nou toujou ap bat pou n fè magouy. Magouy la lè n fè l li bon. Sa k fè, sa k fè gon pakèt manti nan bagay la tou. Trè souvan gon bagay yon nèg la pa konprann. Peyi yo lè w ap konpare richès la, w ap konpare l an tèm de parite pouvwa dacha. Majorite Ayisyen nou genyen k ap viv Ozetazini, majorite ladan yo se nan pi klas ki pi ba yo ye nan peyi kote y ap viv la. Sof ke lè n ap fè konparezon, nou konpare nivo de vi moun nan avèk nivo de vi moun ann Ayiti. Non, nou pa ka fè l konsa, e pa nan menm peyi a yo ye. Se nan peyi li a ki pozisyon l genyen, ki pozisyon sosyal li genyen. Nan peyi kote li a, se yon pwoletè li ye. On nèg ki fè 40 000 dola ameriken pa ane, Ozetazini, li se yon pòv. Sof ke, lè nèg la, si nèg sa ta pran 40 000 dola ameriken sa l vin isi avè l, nèg sa otomatikman l nan 5 a 6 pousan moun ki pi rich ann Ayiti a wi. 40 000 dola ameriken, ou wè ki valè bagay nèg la ka fè ann Ayiti? Pa egzanp, achte yon ti tè la, l achte yon 3 santyèm tè la, m pa konnen pou 12 000 oubyen 14 000 dola ameriken, l ka kòmanse konstriksyon, ou wè nèg la gen yon gwo chato sou mòn nan. Sof ke nan peyi li a, kote l fè 40 000 dola ameriken pa ane a, l se yon pwoletè. Pou vin nan klas mwayèn Ozetazini, ou gen yon nivo de revni pou genyen. E lè w tande yo di moun nan di w l file income tax, leta remèt li kòb la tou, sa leta remèt li kòb li konsa tou. Lè yo bay moun nan yon 4 000, yon 5 000, paske leta jije moun sa se yon moun ki pòv, li pa fè ase de kòb pou l viv byen nan peyi a. Nou remèt li yon pati nan taks li peye a. Se sa sa vle di tou wi. Sa vle di fò nou konprann bagay la. Nou menm nou kwè moun nan Ozetazini an nou konpare l avèk lè moun Ayiti, nou ap konpare l nan peyi l ye a. Si nèg la Ozetazini w ap gade kòd postal w ap wè nan ki katye l rete. Kay li rete a, kote l ye, kiyès ki pwopriyetè l li ye. Pa Ozetazini ou ka dòmi nan kay pa w, sa depi w gen yon kredi w bil kredi w, ou ka pran yon mortgage, w ap peye mortgage la, w ap peye kay ou chak mwa. Ou dòmi nan kay la, w ap gen yon 25 an, 30 an pou fin peye l. Men sa pa fè w rich pou sa, zanman m. E se pa paske nèg la vin achte yon tè Petyonvil, achte yon tè wout frè pou kwè se yon moun rich li ye, non. Nèg la Ozetazini li sanble l mare senti l, ti sa l fè a l vin envesti l ann Ayiti. Men nan peyi kote li a w ap wè timoun li se nan lekòl piblik timoun nan ye, si l te gran nèg, nèg la New Jersey l gran nèg, li pral Middlesex, li pral, li pral gen kote gran nèg rete, gen kote malere rete, w ap wè gen yon seri de gran nèg, gen yon ekip katye yo p ap pase. Gon seri de katye moun nan ap di w monchè pran pa koyil avè m pa antre anndan avè m. L ap di w l pè vye zòn sa yo. Bagay yo pa fasil zanman m. Men lè l ap fè konparezon, nou fè konparezon an, nou pa fè l an tèm de parite pouvwa dacha, nou kwè moun nan gen 40 000 dola ameriken nan men l li fè pa ane, o monchè m fè 40 000 dola ameriken pa ane pou bwat lestomak ou, epi lè w ann Ayiti nèg la gade w tankou se yon gran nèg. Ò alòske si w di sa Ozetazini ou fè 40 000 dola ameriken pa ane, moun nan ap gade w tankou yon nèg ki se yon pwoletè. Mwen wè anje a, mwen pa ale la, men m plis ale nan yon sistèm de twòk yo te kapab aplike. E sa yo eseye fè a, men l pa ka fin mache vre. Pou l mache, fò moun nan, twòk la se yon bagay ki te konplike, sa k fè yo vin avèk papye monè a. Imajine w se, ou gen diri. Mwen menm se nèg Latibonit tou se diri m genyen. Sa pou m fa diri w la, pale m. Si w te gen legim, militon, m ap pi fasil negosye ak yon nèg Kenskòf ki gen chou, ki gen militon, paske m ap ka mete militon a chou sou diri m nan. Bon, mwen se diri m gen, ou menm se diri ou vize, m pa ka twoke diri avè w zanman m. Donk sa k fè yo vin envante lòt bagay, paske yo rann twòk la konplike. E pa bliye moun yo gen lontan yo pa sèvi avèk twòk la. Mekanis yo pa ka vin an plas. E lè Trump di l ap nwi w lan zanman m, lè w tande mesye sa di l nan dengwenn ou an, l nan dengwenn ou vre. Mesye a nan dengwenn Iran. Mesye a nan fistibal Iran. Mesye a lage nan fif Iran. E jan m wè a, se pou nou veye pou lage nan fif sa pa fè yon gè mondyal. E menm di gè mondyal, yon gè rejyonal. Dènyè pati entèvansyon m nan. E an nou analize aksyon ak deklarasyon bò kote 2 pati advès yo. E nou raple nou nan okazyon joune nasyonal fòs ame a, militè yo, yo te òganize, Iran, yon parad militè kote tout asenal de gè ke l te genyen, tout fòs ke l te genyen. Sa chof. Ou koze zam, moun pa menm rale zam pou montre Etazini ou gen zam. Etazini gen tout ti bagay ki nou konnen yo e tout sa nou konnen ki poko egziste yo, yo gen yo deja. Sa vle di pou koze fòs militè, il n'y a pas de comparaison en cas de guerre entre l'Iran et les États-Unis, nou konn ki moun ki pap dòmi lakay li. Sa poko anyen toujou. Minis defans Non men nou klè mesye, en cas de guerre Etazini ak Iran nou konn ki moun ki pap dòmi lakay li. Mezanmi tande. M pa gen anyen nan menm. Kòm se nèg Latibonit m ye m gon vye manchèt. Ou konprann? Si yon nèg gon T 65, sa pou m fè a vye manchèt? Depi nan wout l ap keyi m. M pa ka di m ap batay avèk nèg sa mezanmi. Dayè ou wè m di w se yon fòs de frap inegale mezanmi. Pa gen moun gen zam Etazini gen yo, fòs la inegale. En cas de guerre, on sait comment ça se terminera. Ça peut être un bourbier, de la même manière que l'Irak, men nou konnen dirijan iranyen yo p ap la pou yo wè bourbier a, menm jan Saddam Hussein pa la pou l wè sa k gen ann Irak. Li klè wi. Men fò n fini, fò n fini. Wi, n ap fini. Se analiz n ap fè wi. Minis defans iranyen an, li fè yon deklarasyon, deklarasyon nan, li montre ke Lèzetazini se yon pwisans ki an rin. Ah, zanman m tande. Mwen menm, ti 12 000 goud m genyen an zanman m lè m konvèti l an dola ameriken, se 220 dola ameriken l fè. Kounye a èske m ka okipe Brega Anderson ki gen 5, 6 mil dola ameriken k ap vin nan men n pa mwa oubyen pa semèn, Alphonse ki gen yon 8 000 dola ameriken k ap vin nan men n pa mwa, oubyen m pa konnen Guito ki gen 2 000 dola ameriken k ap vin nan men n. Bon, kisa pou m diskite avè l la mezanmi? Kounye a si Brega ap plenyen, Alphonse ap plenyen, oubyen Ronald Jean ap plenyen, pou m kanpe bò kote yo, pou m kanpe nan plenyen yo? Zanman m, gen de lè w tande m ap, lè w tande m ap plenyen pou ti kòb k ap moute zanman m, sa se bal mwen m ap pran ofon m ap plenyen pou tèt mwen. Plenyen m nan l pa konsène yon seri de moun. Paske w tande de moun ap di w Ayiti pa m nan diferan. Ayiti pa l la diferan vre zanman m, li pa gen menm pwoblèm avè m. Men twòp di l pran pou dyaloge avè yo wi. Zanman mwen m reponn ou yon mo la. M di w si w wè m ap plenyen pou koze ti salè m ki ba, pou koze kòb m pa genyen, se pa pou Brega Anderson m ap pale chèf. Nou pa gen menm salè. E si l ap plenyen tou m p ap fè swit nan fraz li. Li menm l ap plenyen an fonksyon de pwoblèm pa l. Mwen se nan ti ajoupa m rete 100 goud m peye. Li menm se an ameriken l peye zanman m. Bil li pi wo, tout ton pi wo tou pran pi gwo so. Zanman m ou gen dwa gen 1000 dola ameriken nan men w alèz. Mwen yo gen dwa ban m 1000 dola ameriken pwoblèm mwen fèk kòmanse. Si m gen yon bil 40 000 dola ameriken k ap tann mwen. Epi se 1000 dola k nan men m, ou imajine konbyen kòb m manke? 39 000 dola. Ou menm ou gen yon bil 700 dola, yo ba w 1000 dola. Ou konn sa sa vle di? Ou gen 300 dola benefis. Sa k fè m tou pale, m gen yon zanmi k renmen ban m bwa, Luc SPK. Li di, mon fils, il faut être bon et juste. Ou ka fè yon bagay li bon wi, li byen wi, men li pa jis. Zanman m, si w ap vin yon kòb la, yo, ou di se nan Karayib ou bezwen bay kòb la, zanman m, se mwen pou pote l bay. Si w pote l bay Patrick Moussiak, monchè, se mechan w ye. Se yon move je w ye. Ou pa ka di w ap bay yon bagay nan Radyo Karayib, zanman m, w ap fè yon moun ka, w ap fè yon, ou gen yon 10 000 dola ameriken nan men w la, w di monchè m anvi bay li nan Radyo Karayib, monchè pote l ban m. Pa pote l bay Patrick Moussiak, monchè. Patrick Moussiak genyen deja, zanman m. Li ka wè tèt li. Mwen menm ou gen dwa ban mwen la, zanman m. Se sèl gran nèg nan tout sektè bò lakay mwen wi, a 10 000 dola ameriken sa. Epi lòt zanmi w bay li zanmanm, lòt zanmi a 10 000 dola ameriken, li pa menm konnen si l ogmante a si l pa ogmante. Ou pa konn konbyen l te genyen. Si y ap bay yon bagay la, men jan si y ap bay yon kostim la zanmanm, yo gen de kostim y ap bay la, yo gen dwa chwazi oubyen twa kostim, yo di mouche y ap ba nou chak yonn. Non, e preferab yo ba w de, m gen plis ke ou, pwobableman. Paske dèfwa, ou gen dwa fè yon bagay, sa w fè a l ekitab. Gon ekite nan sa w fè a wi. W ap vini la, ou di a 10 000 dola ameriken, ou di mouchè, m ap, ou menm Patrick Moussiak, m ap ba nou chak senk. Sa w fè a nou dakò l jis. Li ekitab, men l pa jis. Poukisa l pa jis? Paske Patrick pa nan senk lan. Alòske mwen tout 10 la m beze paske m te manke 39, kounye a m ap manke 29. Èske n konprann reyalite a? Donk depi nou gen yon bagay n ap bay pote l ban mwen. Paske se mwen k nan nesesite. Oke? Tande zanman m. Ebyen, antouka, se te yon plezi pou m te avèk nou nan San Fwontyè. Koze a se yon koze k enkyetid, ki bay enkyetid, ki bay tèt fè mal. Paske depi w tande gen lagè, moun ki pa nan nesesite mouri, mouri. E gè sa ka gen konsekans sou mache petwolye a, e mache petwolye a l konsène reyalite tout moun sou latè. Sa di nou tout ap achte petwòl, ap achte gaz, si l moute l ap nan dengwenn nou tout. Nou menm la, nou gentan wè ki valè bagay nou gen nan dengwenn nou, m ba nou eksperyans dola ameriken an. Pandan m ap dòmi an, gon moun ki moute kòb la. Se sa l ye. Pase lè m al sou sit la nan demen maten an se 8 è 40 li te ye. Bank lan ouvri a 9 è. M te gade l yè swa, yè nan vè 5 è edmi, 5 è 40 yo. Sa di nan dòmi an gon moun ki met 3 goud anplis pou jwenn dola ameriken an. Depi lè a tou m tou pa dòmi tou, pase m pa konnen se ba lwa Latibonit k ap bay kòb la volim nan. M tou pa dòmi anpil tou, m pa dòmi di. Pay bagay yo konplike nan men nou. Donk se te yon plezi pou n te avèk ou, pou n te pataje San Fwontyè sa avèk ou. A la pwochèn si Bondye vle. M ap fè sèvis.